Fò wi, yo fè komodo realizasyon. Yeah, man. Pandan se tan n ap travay pou nou monte pi wo. Yo pran lajan peyi a, foure nan pòch yo, epi tande kòman pèp mwen ap rele. Mezanmi, fò nou rele anmwe pou sa chanje avèk yon peyi ki te la perle des autres ki pou kraze. Nou vin nan kanaval la. Se pou nou chante. Nou vin nan kanaval la. Se pou nou balanse. Nou vin nan kanaval la. Se pou nou danse. Nou vin nan kanaval la. Se pou di tout sa n panse. Oh, yeah, yeah, yeah. Yo fè konplo pou yo kraze djaz la. Yo fè konplo pou yo kraze peyi a. Yo fè konplo pou yo kraze djaz la. Yo fè konplo pou pran richès lakay. Fò wi, yo fè konplo pou yo kraze peyi, men pandan se tan, nou ka lè wè avyon zèl nwa e wouj la, pran nou ap mennen nou ale dous. Ozan mizik maji nan kanaval. Atoufè zenglendo yo. Se yo ki fè konplo. Nèg lakay bon zanmi yo. Se yo ki fè konplo. Blan je vè ti palto adje. Se yo ki fè konplo. Gade kijan y ap gade la. Se yo ki fè konplo. Rele, yeah. Yo fè konplo. Rele. Pou yo kraze djaz la. Tande yo. Yo fè konplo. N ap kriye. Pou yo kraze peyi a. Rele. Yo fè konplo. Kriye. Pou yo kraze djaz la. Rele. Lage peyi a. Fanatik yo avanse devan bann nan. Sa pral desann bon pwen. Pandan se tan tout fanatik yo ap flote drapo ble blan djaz la. Y ap al vire. N ap rele pou yo lage peyi a. N ap rele pou yo sispann fè konplo. N ap rele pou yo lage peyi a. N ap rele pou yo sispann fè konplo. Atoufè zenglendo malpalan. Se sa k fè yo kòlè. Rele. Se sa k fè yo kòlè. Toujou pou lajan egoyis yo. Se sa k fè yo mechan. Yeah, rele. Se sa k fè yo mechan. Oh, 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 oh. Kriye pou yo. La Perle des Antilles, se konsa l te rele. Pèp la prale, li lè pou sa chanje. Men si w mande kisa k fè yo kòlè. Yo pa konnen. Men si w mande kisa k fè yo mechan. Yo pa janm konnen. Epi yo la, yo la, yo la. Epi yo la, yo la, yo la. La Perle des Antilles, se konsa l te rele. Men mezanmi, ann nou chèche lanmou. Epi yo la, yo la, yo la. Epi yo la, yo la. E byen bonswa tout le monde, se yon plezi, se yon plezi pou nou antre lakay ou la, e aswè a la, e nan emisyon nou abitye fè. E, chè, m gon sistèm la, e, m gon bagay la, men. Se sa, fè bay teknoloji sa, se gwo koze wi la. Bob, Bob Antoine, bon bagay zanmi m, bonswa, bonswa tout moun. Nou nan yon emisyon trè espesyal apremidi an la, piske nou pral pale de Kanaval All Stars, mizik majik la, Kanaval All Stars ki soti jodi an, e bèl e byen. E se yon kanaval anpil moun t ap tann, anpil moun Nòdwès t ap tann kanaval sa. Yeah, kanaval la soti apremidi an, se vrèman yon bonm ki eksploze, piske, ey, sa fè lontan, e nou pa tande All Stars Music Magic, nou, sa fè lontan nou pa tande Sinik Mizik, e plis de 20 konbyen ane, men anfèt, chak bagay, ou konprann, chak bagay te gon lè pou yo te fèt kanmenm. Jodi a, lè a rive, lè a rive, All Stars Music Magic fè retou l nan zafè kanaval dans le Nord-Ouest. Notre invité pou jodi a se Phanès Tulmé. Se avèk Phanès nou pral fè bon ti pale. Wi, nou pral fè ti pale avèk Phanès Tulmé. E, wi, se avèk Phanès Tulmé nou pral fè ti pale. Se notre invité pou aswè an. E m panse ke gen anpil moun ki deja ap tann envite sa, ki se yon gwo envite, piske se yon mesye ki pa pale vrèman anpil, se yon mesye ki pa fè anpil entèvyou, men aswè a, nou pral prezante nou kanaval, le nouveau Carnaval All Stars, Music Magic, e kanaval titre, Gade Yo. Gade Yo, c'est le titre Carnaval All Stars. M ap mande nou pataje. Mezanmi, pataje, pataje, pataje. Fanatik All Stars, fanatik Sinik Mizik, fanatik Radio Télé Prince. pataje live la, puisque notre invité pour ce soir se Phanès Thulmé. E nou itilize yon lòt sistèm, nou pa sou sistèm nou konn fè live la ankò aswè a, nou itilize yon lòt sistèm, piske ou konnen Radyo Tele Prince nou gen plizyè sistèm, e gon sistèm ki t ap ban nou yon ti panik la, nou itilize yon lòt sistèm e pou nou kapab moute live avè w aswè a. Men, le plus important c'est que ce soir notre invité c'est Phanès Thulmé. Mezanmi pataje live lan puiske Phanès Thulmé p ap vin nan Radyo Tele Prince pou l al pale devan de twa grenn moun. Eske se yon moun nou pa tande lontan, se yon moun ki vrèman nou t ap tann, nou t ap tann. Men mwen te toujou an pou pale avèk Phanès, Phanès ki te garanti m, ki te di m ke you know what Prince, mwen p ap pale toutotan mwen pa gen yon machandiz deyò. Antouka, Phanès Thulmé, ou gen machandiz lan deyò kounye a? Si gen radyo, tout lòt radyo, Radyo Prince FM se radyo tout radyo. Wè, Radyo Prince FM se radyo tout radyo. Mèsi bokou. E wi, e Phanès Thulmé deside pale jodi an. Poukisa? Se paske Phanès Thulmé genyen machandiz deyò aprè plis de 20 an. Antouka, mwen te vle asire ke mwen gen Phanès Thulmé avè m aswè a. Mwen gen Amici tou, Amici ki pral fon ti pale de Kanaval All Stars la. Men pou vous dire la vérité, le Carnaval All Stars cette année, se yon bonm. E All Stars ki lage yon bonm, e aprè plis de 20 an, m panse gen anpil moun ki pa t menm espere All Stars t ap ka kenbe rit sa toujou. All Stars t ap ka kenbe gouv sa toujou. All Stars t ap ka fè yon kanaval aprè plis de 20 an mesye yo pa reyini ansanm. E gen anpil moun ki te menm panse ke All Stars pa t ap ka fè yon kanaval konsa. M ap salye tout moun Pòdepè yo. E tout moun Nòdwès, moun Senlwi di Nò, Ansafolè, moun Latòti, moun Lapwent dè Palmis, moun Bono, moun nan Sitwon, e moun Jan Rabèl, moun Mòl Sen Nikola, e kòman yo rele zòn sa anba a, m t al anba a, m t al nan lanmè anba a, anpil pwason boukannen m te manje anba a nan plaj. Epi m ap salye tout moun Lakwa Sen Jozèf, moun Lakoup, moun anba lavil, moun anwo lavil, moun nan Djerilon, moun Dèti Pòdpe. E m salye nou, m salye tout moun nan, kòman, nan ri Komòd, wi, nan ri Komòd, lè w pral nan Nazaren, nan legliz Nazarenyen Lakoup, gon zòn ki rele ri Komòd la, m salye nou tout, m salye tout moun anba Twa Rivyè ki gen vrèman anpil moun anba Twa Rivyè nan moman n ap pale an la, anpil moun gen bann, gen tout kalite bagay tèlman moun yo moutre yo aswafe e kanaval nasyonal la k ap pral fèt nan lakou Pòdepè le 12. Le 14, 15 e 16 fevriye. M salye tout moun e dyaspora nou yo, tout moun ki Sendomeng, pi pre Ayiti, moun ki Chili, moun ki Brezil, moun ki o Meksik, Lèzetazini, Lafrans, le Kanada, moun ki an Afrik, an Azi yo, mwen salye nou. Mwen salye deja tout moun ki anba live lan. Ban m tcheke Peterson Junior Saint-Ilien, m salye w. Rousse Media, m salye w zanmi m. E m ap salye Widji, Widji Dorcelis, Michel Pierre, m salye w. Katou Similien, Twopnas Georges, mwen salye w. Bob Léon Antoine, bon bagay zanmi m. Mwen salye Mithil Lorvens ki anba live la. Mezanmi, m ap mande nou pataje live la piske nou pral prezante nou le nouveau carnaval, Merengue Carnaval All Stars Music Magic aswè a. Notre invité pour ce soir c'est, hein? Yo k fè konplo a, hein? Envite nou aswè a se Phanès Thulmé, hein? Avèk Phanès Thulmé nou pral bwase lide, nou pral bwase koze sou All Stars et on va parler de nouveau Merengue Carnaval All Stars Music Magic ki soti aswè a menm, hein? Anpil konplo wi la, hein? Ici c'est Radio Télé Prince. Nous sommes live depuis Miami. Mon nom c'est Prince Charles, wi la. Sa w wè k ap fèt la, e nou sèl ki ka fè l, hein? Jan w wè n ap fè l la, hein? Lage l, lage l, lage l, hein? Winnie Way. M ap salye Winnie Way, m salye w zanmi m, brother, m salye w patizan. E se toujou yon plezi wi la pou nou la. Antouka nou pral fè kontak yo avèk Phanès Thulmé, piske aswè a nou vrèman gen anpil koze, nou gen anpil bagay pou nou pale avèk Phanès. Ban n al fè kontak yo avèk Phanès. Espere ke n ap jwenn Amici, nou ka jwenn Nobert Altidor aswè a tou. Men se garanti deja Phanès Chilmé se notre invité pour ce soir e se avè l nou pral pale de Kanaval All Stars. Ann al chache Phanès, ann al tcheke pou nou wè èske n ap jwenn Phanès Chilmé. Ann ale la. Touche m dous. E, zanmi m, aswè a m pa nan touche dous non papa, m nan radyo Tele Prens papa. Nan ki radyo w ye? Nan radyo Tele Prens frè m, radyo Tele Prens frè m, radyo Tele Prens se zafè pa m. Ah, radyo Tele Prens. Se pa nan touche dous, ou tèlman konnen se nan touche dous pou w jwenn mwen, e sa k fè w toujou ap ban m touche dous yo. Men pa gen pwoblèm, touche dous avèk radyo Tele Prens se marasa nou ye, e pa gen pwoblèm ditou. E Phanès Chilmé, e monchè sa fè lontan moun yo pa tande w, dènye fwa moun yo tande w k ap pale se avèk Guy Wewe. Ou te bay Guy Wewe yon bèl entèvyou, men aprè m pa kwè ou janm fè entèvyou avèk pèsonn lòt moun ankò. Mwen menm m takinen w, m takinen w a plizyè repriz, ou di m Prince Charles, monchè toutotan, m ap salye Steb, Steb fanm kreyòl, bon bagay ki anba live lan la, monchè w te di m Prince Charles toutotan m pa gen machandiz deyò, Pa gon pyè kout tonnè k ka fè m di yon mo ankò nan radyo oswa kèlkeswa kote a sou kesyon All Stars Music Magic. Aprè midi an, aprè plis de 21 konbyen ane, le retour, le grand retour d'All Stars Music Magic. Bonswa Phanès Tulmé, kòman w ye zanmi m? Plis de 20 tan pèsòn moun pa janm tande w, pale avèk oditwa pa m nan. Bonswa Prince, bonswa fanatik, bonswa tout oditè k ap koute e tout moun k ap gade nan Facebook. E m panse w gon travay pozitif ki fèt e kòm ou te di e mwen menm depi gen apèl k ap fèt m ap prezan men fò m mache avèk machandiz mwen. Ou konprann? M panse ke nou gen anpil tan Nou pa parèt men se pa travay nou pa travay, mizik se nan san nou, se nan sa nou fèt. E se sa nou te konnen, se sa k mennen n bò isit menm lè n pa lakay. E m panse ke gon lè pou kenbe fyète pa w la e gon lè tou pou retounen sa gran piblik la te bezwen an ba yo paske se yo ki te fè nou. Se yo ki te bat bravo pou nou te kontinye. Ou konprann? Se sa k fè nou la jodi a, n ap salye tout moun. Ok. E Phanès Tulmé, pou anpil moun e ki pa t vrèman konnen kiyès ki Phanès Tulmé, piske lè w pale de All Stars, anpil moun souvan konn wè Enobe Altidore. E pou anpil moun ki pa konn kiyès ki Phanès Tulmé, an kèlke segonn, kiyès ki Phanès Tulmé? Bon, e Phanès Tulmé se te yon atis solo ke All Stars te reklame, ki te nan Sinik, ki antre nan Sinik. Phanès Tulmé se te. N ap vin sou sa, Phanès. N ap vin sou sa. Phanès Tulmé se te, se te, se te patnè ki te chante rap nan Jenny an 1998. Yo di ou di sa pa janm fè l anyen. Jenny se rapè nan Jenny an. E Phanès Tulmé se te maestro All Stars. E depi 2000 jiska lafen e jiska prezan toujou Altidore te fè m onè, li te rele maestro n ap fè yon kanaval la e mete men, ou konprann? Ok, ok, ok. E m panse ke nou ekri anpil e bèl tèks nan albòm djaz yo, nou korije anpil nan yo, wi albòm Jenny an nou korije anpil nan yo e nou still rete kòm yon pilye paske machandiz yo lakay nou, ou konprann? Ok, ok. E m panse ke lè w te, lè w te jèn, nou gen yon seri de chanson ke nou te konn chante, e chanson sa yo toujou la toujou, rap mizik epi yon pati de konpa. Avèk, m panse se yon atis inivèsèl, e ou gen yon ti bagay ou te di talè a, but m pa sonje kòman ou te di l non. Fè m sonje non, fè m sonje. Se yon atis, se yon atis ki? Ou te di se yon atis. Se pa mwen k ap fini fraz la. Ki kache. Wè, se yon atis. Oubyen se yon atis ki neglije epi ki antre l. M antre. Bon, non, m te chwazi antre. M panse san koulis, san koulis nou te di sa, nou pa t di sa nan live la. E Phanès Tulmé, e ou vrèman, bonswa Steph, fanm kreyòl ki anba live la la, se moun Ansafolè k ap swiv Radio Télé Prince de prè e de lwen. E Phanès Tulmé, ou e fè e on ti pa, ou te solo, ou te konn chante avèk gita nan men w, e kay pè a, ou te konn kraze kay pè a, m ap sonje nan, m ap sonje nan, kòman yo rele, Alliance Française, m pa konnen si w sonje, ou te konn pase nan Alliance Française, tout ti kote ki te konn gen kèk ti pwogram kiltirèl, Phanès Tulmer te toujou la. Men, kòman Phanès Tulmer pral entegre l nan djaz ki rele All Stars lan? E menm si pou anpil moun ki pa t konnen sa, se jodi y ap konnen sa, Phanès Tulmer te kòmanse avèk Cinik Mizik dabò. Kijan ou pral fè kite Cinik Mizik, ou te kòmanse, petèt Cinik Mizik te fonde avè w, epi èske se paske w te nèg anba Twa Rivyè, All Stars te nèg anba Twa Rivyè, ou te oblije al jwenn All Stars? Kòman sa te ye, chanjman sa de Cinik Mizik a All Stars? Bon, Prince Charles, pou m di w, ti kesyon sa w te ka reponn li pou mwen, men m ap reponn li kanmenm. Pale ak moun yo, tanpri. Aktyèlman la, aprè 19, 20 an, Prince Charles chache kote m ye, sa vle di se yon moun ki rekonèt valè. Ou rekonèt valè, ou konnen talan lè w wè talan, depi talan an pwouve li, ou di bon, genlè gon bagay toujou. Ou konprann? E sa k te genyen nan All Stars nan epòk la, mwen te nèg anba lavil, e Sony Guillaume avèk tout All Stars te vin, zye yo te vin kale sou mwen. Yo te fè mesye yo konnen si yo genyen grenn nèg sa nan djaz la, djaz la pral lwen. Paske misye chantè, misye konpozitè, misye polivalan, paske misye fè konpa, misye fè rap, misye fè chanson. Epi misye genyen dè doli jèn moun yo ke nan lekòl yo, jounen kreyatif, misye ap danse rap, misye tout kote. Sa vle di grenn moun sa si w genyen nan djaz la, akonpanye Tino Bè Altidò, w ap gen anpil moun ki panche dèyè w. E lè yo te fè ide sa, yo pa t wrong, yo te fè yon ide vrèman pou yo te ka rale rès fanatik ki te vle vini pou yo konplete All Stars. Ou konprann? E lè sa, èske se nan epòk sa ou te prezidan Kay Pè la? Wi, lè sa m te prezidan Kay Pè a, e m ap chante dè chanson, e m te gen maestro chinwa trè apresye, Papi Love, rest in peace, ki te trè apresye, plas mwen te nan Sinik. Ok. E, ban m mande w sa, ban m mande w sa Phanès. Phanès kòmanse avèk Sinik Mizik, ou kòmanse repete avèk djaz la. E kijan w pral kanpe devan nèg yo pou di mesye, you know what, Sony Guillaume ofri m yon pi bon òf, kòb la tonbe pi byen nan All Stars, m ap kraze w kite sa. Kòman menm ou te kanpe devan Papi, Kwakou, Tchapo? Bon, e, nan moman an nou pa t sou kontra. Nou pa t sou kontra e nou te trè jèn. Ok. Konprann? Pa t gen kontra ki te fèt, se te des esprits libres ki t ap chante, ki t ap jwe. Ok. E m senpleman chita lakay mwen, epi Sony Guillaume voye rele mwen, epi dèfen Sony Guillaume, rest in peace, nou bay tout respè nou, paske nèg sa yo te bay san yo, yo te rekonèt valè, e yo te fè, yo pa t voye moun, yo te fè apèl, epi se li ki te resevwa m an pèsòn. Li di, bon, e se ou menm Phanès? Li di, mesye yo, se pa mwen ki te parèt, mesye yo fè m konnen ke si m gen yon All Stars, m gen yon djaz konplè. Ok, ok. Epi m di misye, bon, m di w gon djaz ki gen mizisyen. Li di m, non, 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 mesye yo di m konsa, popilarite pa w lavil la, e mizik ke w ap fè yo, ou konpoze, e depi w vin nan djaz la, n ap ka jwenn sa nou bezwen an, epi djaz la ap konplè. Ok. Phanès, Epi, ou mèt fin. Misye chita, epi san fè pri, misye rale gwo anvlòp li, epi l di m bezwen w nan All Stars kounye a la. E se sa m ta pral mande w la, ann tou di moun yo laverite yn fwa pou tout, konbe kòb Sony Guillaume te ba ou pou te kite Cinik Mizik pou al nan All Stars? Bon, alepòk, 1997, fen 1997, lè All Stars t ap soti dènye kanaval li Cinik, fen 1997, 500 dola ayisyen, se te kòb yon kontra djaz pou 12 nèg. Antouka, mezanmi, se te lè pla manje a t ap vann 3 goud edmi. Se te lè kola a t ap vann goud 10 kòb. Se te lè prestij la t ap vann goud edmi. Se te lè taksi a t ap peye 2 goud. Anfèt, se 500 dola ayisyen, 500 dola, 500 bon grenn dola ayisyen. N ap pale de goud. Konbyen mil goud 500 dola ye la? Konbyen mil goud? E 200 dola se 1000 goud, 400 dola se 2000 goud, 2500 goud. An 1998, se te anpil lajan. Se te lajan yon kontra pou yon bal. Ok. So, ou kite All Star, ou kite Cinik Mizik pou al nan All Stars pou 500 dola ayisyen. Y achte mwen, Li achte yon valè pou 500 dola ayisyen an 1998. Ok, jodi an la, n ap fè listwa, e n ap fè listwa, e Phanès, lè w rive nan All Stars, All Stars te gentan gen 2 lòt chantè yo, LG avèk Inobè, ou vin fè twazyèm chantè a, or All Stars te gentan gen, kòman yo rele lòt demwazèl la ankò ki te la avan Cléopha e a? Wina. Wina. So, lè w rive nan All Stars, konbyen chantè ou vin jwenn nan All Stars? Te gentan gen 4, 3 chantè devan djaz la, se LG, Non, m te gentan jwenn LG ki toujou enfatigab, Inobè te la. E sa m te apresye a, m te byenvni. Lè sa se Tipak te mayestwo. E lè Ozias, Johnny Ozias, Jean Gérard Ozias, Junior Tidon, Clavaroche Amici. Lè sa m te byenvni, pa bliye ke m te gentan nèg anba lavil. Ok. Wi, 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 ou te nèg anba, so, li pa t tèlman difisil pou te kapab entegre w nan djaz la. Non, paske, sa k te genyen nan moman an e jiska prezan, mwen m se te moun tout moun. Ok, ok. M se te moun tout moun nan Pòdepè, m se te sèl mizisyen ki te nan All Stars, ki te ka antre nan Sinik, m antre kay Sinik nenpòt lè. M pase e lòt bò pon nenpòt lè. Ou monte nan chalè nenpòt lè. M monte nan chalè nenpòt lè. Byenvni. N ap fè yon ti kout li istwa. M te gen gran relasyon avèk Papi Love epi avèk Hanson Remy. Sa vle di, m te toujou la avè yo. Senpleman ke nan moman an, Sony Guillaume te fè valè yon mizisyen ke l te bezwen, l achte l. N ap fè yon ti kout istwa avan nou antre nan min entèvyou a ki se le Carnaval All Stars 2021 gade yo. Men ou konnen ou pa pale lontan, ou pa pale souvan, fòk moun yo konnen kiyès ki Phanès Tulmé a, istwa w avèk djaz sa k rele All Stars Music Magic la. Phanès, lè w rive nan All Stars, ou pa t yon chantè konpa. Ou te konn rap, epi w konn chante solo. So lè w rive nan All Stars ou vin jwenn LG kòm yon chantè konpa, ou vin jwenn Inobè Altidor kòm yon chantè konpa, kisa w di tèt ou menm nan premye repetisyon an? Bon, e premye repetisyon m, m panse ke m te oblije moutre mesye yo ke m reprezante kèlke choz nan konpa a. M te vin avèk yon, m te vin avèk mizik ki rele Konsèy la. Ok, Konsèy, yes, son trè bèl mizik. Chak jou mwen leve, sa son konsèy ke nou pote pou ou. Jiskaprezan, m gen Mario Chandel k ap mande m pou nou te travay sou yon remix pou Konsèy pou Ayiti. E m panse tèks la te di tout bagay ladan, men mesye nou gen anpil chemen ke nou ka fè ansanm. Menm si n pa gen menm pwojè, men lide nou ka pataje. E se sa k ap fèt nan peyi a la a, jiskaprezan, menm si nou pa gen menm pwojè, men gen anpil bagay ke nou ka fè ansanm. Konprann? Ale ale jou an jou, ale ale jou an jou, lavi a vin pi difisil, an nou eseye bay lamen, n ava twouve laverite. Sa se konsèy All Star Music Magic ekri pa mwen menm. E jiskaprezan se sa k ap fèt nan peyi a, aprè 20 an. So kounye a la. Sa vle di, pwodui sa yo te gen anpil valè, epi m te vini avèk Alinda, sans avertissement, elle m'a laissé. Mwen bezwen yon moun ki pou kwè nan mwen. Non, sa se ou menm. Si yon moun konn Phanès Tulmé depi Pòdepè, depi lè w nan kay pè la, l ap deja wè mizik sa, sa se Phanès. Paske se rit ou, se fason w. Ou te konn renmen chante mizik sa yo. M pa konn si se, m pa konn si se mennaj nèg yo t ap file nan djaz la pou te pran mennaj tout nèg ki nan djaz la, men sa se rit pa w. Bon, ann di l yon lòt fason, yo te apresye nou a valè nou, ou konprann? Nou te, nan epòk la, nou te gen 18, 19, 20 an, e nou te chamè, ou konprann? E nou te gen anpil fanatik. M panse lè w reprezante yon fanatik, ke l gason, ke l fi, yo ba w love. Wi, yo ba w love la. So, kounye a la, Phanès, kòman paran w, manman w, papa w resevwa nouvèl sa lè yo tande Phanès entegre nan djaz, piske nou konnen lontan, depi se kesyon djaz, yo di se vagabon. Kòman moun lakay ou ki mete w lekòl kay pè, sa vle di, menm m ap tou di tout moun sa k ap gade anba live la, tout moun ki pral gade live sa aprè, lè w lekòl kay pè, ou lekòl Lesly Doktè Pòdepè, ou sanble avèk yon lòt moun, menm si ou pa yon lòt moun vrèman. Men lekòl sa yo, se lekòl ki di fòk ou gen ti bagay nan men w, fòk pa yon X yon Y nan vil lan, e fòk ou fò tou pou lekòl Lesly Doktè avèk kay pè. So kounye a, imajine w, yo gen Phanès Tulmé kòm jèn timoun 16 an, 17 an, 18 an, ki se prezidan kolèj kay pè a, se gwo bagay, tout moun konnen w nan vil lan. Lè gen eleksyon kay pè a, se kòmsi se yon eleksyon nasyonal, se kòmsi se yon eleksyon prezidansyèl anndan Pòdepè, tout moun ap pale de ou. Se kòman paran w pral dijere kesyon pou entegre nan djaz la? Bon, e fò m di w tou, e Prince, e Gen yon bagay moun yo toujou di konsa, gen de fwa moun yo kreye monster a san yo pa konnen. Paske kisa k te genyen? Lè nou leve, toujou jwenn manman m ak yon ti radyo, l ap koute mizik. Enfliyanse pa frè nou ki te konn ap koute break dance, mizik Madonna, Cyndi Lauper, ap koute Michael Jackson. Enfliyanse pa, m te gen yon gran kouzen pa m ki rele Michel Mondestime, ki te toujou ap jwe de mizik fransèz de Francis Cabrel. Plis Christophe Saintil ki t ap prezante w MTV Rap nan Pòdepè tout tan. Enfliyans lan te vin antre. M panse ke lè m te kòmanse ap mache nan kèmès epi gen de lè manman m voye al chèche mwen, mande si se fou m fou. Li di non, ti nèg ou ap mache danse nan tout kèmès li genyen. Ou konprann? Men espri nou te vize sou kèlke choz ke lavil la pa t genyen, se te Phanès Tulmé ki te vini avèk danse. M vin jwenn zanmi ki vin prezante m de avèk lòt zanmi ki vin pote mikwofòn ban mwen, ki di monchè m wè w t ap danse, gade si w ka rape, gade si w ka chante tou. Ou konprann? Ok. So, ou son dansè tou. Ou son dansè tou pou moun k ap. Wi, m te yon dansè. M te konn al danse nan Journée Créative, chanpyon nan anpil konkou de dans, konkou de rap. Ou konprann? Epi aprè sa, avèk valè ke yo wè m genyen an, epi mesye yo di, monchè, gade si w ka rape, si w ka chante, si w ka fè chanson. Ou konprann? Men, menm jan w di l la, anvan ke nouvèl la vini lakay, nou te gentan pran lari, ou konprann? Ok, ok. E, mèsi Bondye, lè jeni ap mache, li p ap fatige tout tan l pa jwenn sa l bezwen an. Wè, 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 wè. Se si. Konprann? Apresyasyon an te retounen lakay. Yo konn di, yo di manman, ti nèg la, se chantè li nan lari. Li di, oh, chantè kisa? E pa mwen k ap ba l manje? Ou pa konprann? Se te konsa. Men, yo te oblije aksepte li. Pafwa lè m deyò, m fè 3 jou, yo voye chèche mwen. Yo konnen kote w ye, paske maestro chinwa pran m, yo mennen m jis nan Sitwon pou al jwe bal. Ou konprann? Se te apresye. Men, chans pou nou, nou te kenbe yon konduit egzanplè. Yon konduit egzanplè ki fè ke pi devan, ke gen lòt djaz ki vini wè nan nou lokalman, epi nou te kenbe flanbo a trè wo, ou konprann? So, kounye a la, Phanès Tilmé, ou pral jwe premye bal ou avèk All Stars, èske se yon bal peyan ou se jis pou nou, pou ka sipèsta nan vil la, oswa pou moun konnen w nan All Stars, nou just mete rad sou nou anpi nou antre nan sisay la nou tonbe jwe? Èske w sonje nèg yo te peye w yon de 300 goud, kòman sa te ye? Non. E, m panse, premye bal m jwe avèk All Stars, lè Sony vin mennen m nan All Stars, e m potko menm enfiltre nan djaz la, Maestro Tipa, lè pewòl ap fèt, li mete m nan pewòl la. Ou konprann? Sa vle di apresyasyon an te gintan, yo te di monchè, ou byenvni. Nou sot jwe 10 bal la, y ap fè pewòl, bon, n ap tou peye w. Ok, ok. Sa enpòtan wi la. Ou pa mande m konbyen kòb pewòl la te ye. Wè. Tou di nou non, tou di nou si se 100 goud. Ou pa konprann? Alepòk, 1998, m panse se yon 32 goud li te ye. 32 goud pewòl? Wi, lè sa se t anpil lajan. Èske sa Pa bliye. Èske sa vle di, Phanès, chak bal nou jwe, chak mizisyen gen 32 goud kòm payroll yo? Non, non, se, lè sa se te selon ke, an 1998, selon konbyen kòb djaz la t al jwe. Pa bliye se te yon djaz pwovens. Ok. Konprann? Si yo ba w yon kontra 500 dola, si yo ba w yon kontra 400 dola nan epòk la, yo ba w yon kontra 1000 dola ayisyen nan epòk la, fò w fè frè ladan, epi aprè kounye a la, aprè kèlke bal, tout bagay met ansanm, epi yo fè payroll. Sa vle di tan pase, tan sa yo pase, yo pa vini. Men, Prince, lè n pale de tan pase, tan pa vini, men gon egzanp ki trase a lè aktyèl ke ou poko vin sou li. Tan pase sou mizisyen All Stars pandan lè 18 a 20 tan, men tan an pa pase sou mizik. Wè, bon, non, nòmalman, nou sot pwouve sa nan dènye kanaval nou fè la, which is nou pral pale de kanaval la. Men, m ap fini avèk pakou nan All Stars la, avèk kesyon sa. Jèn ti gason, ou se maestro All Stars Music Magic. Kòman w te jere sa, etanke, paske maestro a, se tankou se pwofesè a, se tankou se moun, lè gen yon diskisyon anndan djaz la, se dènye moun ki pou mete w la nan mitan tout moun yo. Gen de moun ki te pi gran pase w. Èske se matirite w te gen ase? Èske se paske w te yon konpozitè? Or èske se paske paran w te gen kòb nèg yo pa flatè yo te pran w kòm mayestwo, kòman sa te ye, te tankou yon jèn timoun pou te mayestwo All Stars? Bon, ban m di l byen, aprè plizyè ane ke Tipa te vin mayestwo, e Sony Guillaume te, se Sony Guillaume te jije bon pou l fè chanjman. Ok, ok. Pa rapò a matirite w te genyen. E, non, e, bon, m pa te menm panse ke m t ap vin nan pozisyon an. Ok. Se te chwa mizisyen yo. Ok, se te, ok, se te chwa mizisyen yo. E m te chita, m chita lakay mwen yon jou konsa, epi m jwenn, e te gen defen Wesner Bus. Li parèt lakay la, li di Sony fin pale ak tout mizisyen yo, se ou sèl li ponkò wè. Ok. Ok. Epi m mande sa k pase, li di a mesye ak moun y ap fè yon chanjman. Epi lè m rive, lè m rive e kote Sony Guillaume, epi Sony Guillaume di m monchè ou se dènye moun m pale avè li. M gentan pale ak tout mizisyen yo. Li di m pale avèk Ani, m pale avèk Altidò, m pale avèk Junior, m pale ak Tidon. Li di m pale avèk Tipa, Tipa di m si gon moun ki ka ranplase li se ou menm. Waw. Li di m, li di m pale avèk Lavalas Amici, e yo mande ki moun ki gen plis disiplin nan djaz la, yo di m se ou menm, yo mande ki moun ki gen dyalòg nan djaz la, yo di m se ou menm, ki moun ki gen tanperans, se ou menm, yo mande ki moun ki toujou alè, ki ponktyèl, se ou menm, yo mande ki moun ki plizoumwen antann ak mizisyen yo epi ki konprann sa k ap fèt, ki gen djaz la nan san li, yo di se ou menm. Menm lè Ozias ki te an chèf djaz la, yo te ban nou respè pa nou, Jean Gérard Ozias avèk Johnny Ozias. Mesye sa yo te gentan maestro dèyè, yo te di bon, on sèl moun nou wè l ka bay kenbe. Aprè di kenbe yo te ban m kenbe, yo di se misye. Paske se misye ki toujou la, ki pa janm an dekadans avèk jan ke djaz la vle. Epi, lè m vini, m te trè flate, ou konprann? Wè, trè jèn, so. Trè excited. M te trè jèn, epi, mesye yo ban m maestro, m pa devan, m pa dèyè, but m konnen ke, afè mizik, plan, djaz, e premye bagay pou gen lakay ou, se disiplin, prensip. Kèlkeswa sa w ap fè nan lavi a, se disiplin avèk prensip k ap fè w avanse. Kòmanse, fò disiplin, fò gen moun avè ou, fò konn ki moun k ap mache avè ou. E m panse, m panse chwa yo te byen fè, ou konprann? Chwa yo te byen fè, e jiskaprezan, nou pwouve ke chwa All Stars yo te fè, menm lè gen de fwa gen kredi ke nou genyen, nou pa pran yo, men nou pase yo sou djaz la, ou konprann? Wè, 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 nou pataje l yo, nou pataje kredi yo. Men konesans, konesans, lè w gen tèt ou ki byen fèt, oubyen byen plèn, M panse ke gen anpil bagay w ap ka fè, w ap kontinye fè, paske depi se ou ki genyen konpetans pou li a, w ap ka toujou travay pou lavni avèk e, depi se ou ki konn fè l, w ap toujou ka refè l ankò. Pou de byen, pou de byen avèk tout mizisyen yo. Ou konprann? Phanès Thulmé, e pou nou ka fini avèk pakou w nan All Stars, Piske fòk nou te pale de ti bagay sa yo pou moun yo ka konnen istwa ou anndan djaz ki rele All Stars Mizik Majik la. E Phanès Thulmé, ou te Bahamas lè djaz la t al kraze Bahamas la? Piske All Stars se Bahamas li kraze. Ou te Bahamas nan epòk la? Bon, m pa t, m panse ke sa son gwo kesyon. Ban m di l, All Stars te rive yon moman nan Pòdepè, e m panse ke envesti nan mizik, se te anpil bagay, Sony Guillaume te rive yon lè l pa t envesti ankò. Ou konprann? E Phanès Thulmé pa t ka fè djaz la pou kont li. All Stars pa t ka jwe avèk fanatik yo senpleman. Si ke komite fondasyon djaz la di l p ap kenbe djaz ankò. E nou gen anpil egzanp, anpil moun ki posede, ki rive yon lè yo di yo pa posede ankò. Si pa gen moun ki pou pran larelèv, lè sa se yon gwo biznis li ye, fòk yon chwa ki fèt. Chwa pa m, chwa pa m nan All Stars e travèse djaz la yon lòt kote, epi pou n al refonde l nan peyi etranje. Se te, men chwa sa, se depi Bahamas nou te fè chwa sa, or se jis paske. Non, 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 chwa sa te fèt depi Ayiti. Depi Ayiti li te fèt, nou te di bon, nou pale avèk Amici, Amici te, e an premyèman Amici te yon ti jan opoze sa, li te di Maestro nou pa ka leve djaz la pou n al mete l Bahamas, m di non, e Cavaroche, Sony Guillaume pa envesti ankò, nou gen bagay nou p ap ka fè. M di administrativman nou gen bagay nou p ap ka fè Ayiti, djaz la ap ret Ayiti epi l ap fini. Menm jan anpil djaz ki te rete la lokalman yo fini. Men Sony Guillaume chwazi pa t envesti nan djaz la ankò, èske se pa rapò li wè djaz la pa rantab pou li ankò, li wè nou pa vrèman pote anyen de plis anndan djaz la, or se paske li pa t gen mwayen ankò daprè ou menm? Bon, e m panse ke se te chwa pa li. Li pa t janm bay kondisyon, Sony Guillaume pa t gen kondisyon. Li pa t gen kondisyon. E pou rantablite djaz la te toujou rantab. Men, e m sonje grann mwen te di, celui qui dépend regarde sur les grands paupières. Se djaz li l te ye, si l di l p ap fè l ankò, m panse ke ou oblije kanpe l nan fason pou kanpe l la. Men, e, dezyèm pwopozisyon ki te genyen, sè ke m te di, ban m pran djaz la, m al refè l Bahamas, ou konprann? E nou te genyen yon zanmi pa nou ki te envestisè tou, li te di, bon, si nèg yo la, n ap ka fè djaz la, ap gen anpil bagay. Lè n rive, nou wè se pa t sa vrèman, ou konprann? Wè. E Fanès. Nou wè se pa t sa vrèman. Fanès, ban m mande w sa non. An palan de Amici, Amici te pran yon bal nan All Stars. Ki pwoblèm ki te genyen ki fè Amici te pran bal sa? M pa. Bay sa e pa bagay moun. Sa e bagay lontan. Se pa nan All Stars. Antouka, papa. Se nan lari Amici te ye. Antouka, frè m. Antouka. M panse se nan lari Amici te ye. Epi nèg yo t ap jwe kòbòy, nèg yo t ap manyen sa yo pa konn manyen. Ou konprann? M panse sa fèt toulèjou. Wè. Antouka. Ou pa yon timoun jwe nan dife, ou pa yon timoun jwe ak dife pandan l chita yon kote epi li boule. E se yon kesyon ki te vrèman difisil a reponn, m konnen w pa t ap ka reponn kesyon sa. Menm Amici lè m mande l li pa vle ban m esplikasyon an, men m konn done a, m konn rezon an. Antouka se sa l ye menm. Bon, m panse, bon, m byen di wi, m byen di, m panse ke lè sa, mesye sa yo t ap mennen, nèg yo te gen ti pye kochon yo nan men yo, epi genyen yon lòt ki te gen ti pye kochon an nan men li, epi l ban m wè, pa w. E, monchè, de dènye kesyon, se de dènye kesyon ki te yon ti jan vrèman difisil a reponn, m wè ou naje w soti avèk sa. Ban m mande w dènye Non, m pa naje. M panse ke, tande, tande, ban m yon ti koze. Ou di non pa m se Phanès Tulmé, ou konprann? Yeah, yeah. E m se yon chantè, konpozitè, m gen anpil, memwa m, memwa m fidèl. Wè. Memwa m fidèl tou si w wè m ka poze w kesyon sa. Sa m pa konnen an m p ap di w. Wè. Sa m konnen an m ap di w. M dakò. Ou konprann? M dakò. M dakò. Se t ap dife mesye yo t ap jwe. Epi yo fè erè a, ou konprann? Epi dife brile yo. Men, tande, m te pran bal nan Sinik tou. Ok. Ok, scoop. Ah, ou pa t konnen? Scoop, m te pran bal nan pye Latòti, nan Sinik. Scoop. Ay bay, pou la premyè fwa, wi, sa pale la, se sou radyo Tele Prince sèlman nou k ap tande kalite bagay sa yo. Nou gen avèk nou Phanès Tulmé. Phanès Tulmé, c'est notre invité pour ce soir. Phanès, n ap pran yon ti break mizikal avan n al pale de kanaval e le kanaval All Stars Music Magic Gade Yo 2021. Men avan m ale, m te di w se de dènye kesyon m ap poze w ki yon ti jan trè difisil anvan n pase nan kanaval All Stars 2021 an. E Sinik Mizik te fè yon kanaval piyay, ou te jwenn nan piyay la or ou pa t la lè piyay la? Non, nou pa t jwenn nan piyay la. Nou pa t nan piyay. Te gen piyay. Te gen piyay vre. Ban m di w yon ti koze. Gen bagay ou tande moun ap pale, fò se konnen l pou te di l. Di pèp la verite. Di pèp la verite jodi a. Non, pa konnen pa konnen pa al nan mache. Wè, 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 se sa. E se sa k fè, se sa k fè m ka toujou leve vwa m byen wo, ou konprann? E se sa k fè tou m te kanpe devan Sony Guillaume alafen m te di Sony Guillaume e se yon djaz nou genyen li p ap fèt ankò li p ap fèt e biznis pa w rete biznis pa w ann fè bagay yo an granmoun ou konprann e m panse ke Sinik te fè kanaval li yo gen kontèks pa yo paske pa t gen vrèman yon piyay vre yon sijè k te sijè non pa t gen yon sijè k te devwale. Ok, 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 ok. Paske lè w ap ekri fò gen yon sijè k te devwale se sa k fè nou ka di pwen ba. Wè, paske Sinik te pale de Sonia k ap lage piyay avèk yon ti bout jip 3 etyèm. Bon, ou konnen nèg Pòdepè m ye. So, m panse, e se sa k fè mwen menm, se sa k fè mwen menm m pa vle okenn lòt moun ki soti nan yon lòt kote oswa k pa konn istwa Pòdepè fè entèvyou avè nou. Paske gen de bagay li pa konnen e podyab. Li pap janm konnen tou. E Phanès Tulmé, nou pral pase nan dezyèm etap entèvyou a, se le Carnaval All Stars Music Magic aprè plis de 20 ans. All Stars a fait son retour avec un merengue carnaval jodi an la k ap salote on pakèt moun, puiske se on sezisman. M ap gade sou paj YouTube mwen, tout moun se men nan bouch, yo pa t panse si All Stars t ap tounen avèk fòs konsa nan ane 2021 an. Men Immaculée Conception Bleu Blanc toujou dèyè do All Stars an mizik majik, se nòmal, se konsa pou l ta ye menm, li pa t ka lòt jan. Antouka, n ap pran yon ti kout poz nan kèlke segonn, n ap tounen avèk Phanès Tulmé, wi, pou dezyèm pati emisyon an. Nou pral pale de kanaval. Kanaval Merengue Gade Yo 2021 All Stars Music Magic, hein. Ala fò m fò. M santi m fò vre, hein. Kanaval All Stars konplo, hein. Notre invité de ce soir, c'est Phanès Tulmé. Se avèk Phanès n ap bwase lide. Phanès, tout envite m gen nan emisyon sa chak swa, mwen toujou poze yo grenn kesyon sa avan m antre danble nan kanaval 2021 an. 7 desanm, le président Jovenel Moïse a annoncé le carnaval national ap fèt Port-de-Paix le 14, 15, 16 février. Etanke yon mizisyen All Stars, yon konpozitè, yon ansyen maestro, yon moun ki konn sou cha, k ap voye gwo koze bay Sinik Mizik kòm advèsè, lè nouvèl sa tonbe nan zòrèy ou, ki premye bagay Phanès Tulmé di tèt li? Bon, lè nouvèl kanaval la tonbe, m ap voye gwo kout chapo bay Inobert Altidor, ou konprann? Le grand Inobert Altidor, anpil apresyasyon. E Inobert te vini, li fè yon gwoup, misye fè yon gwoup All Stars, li di mesye reveye nou, èske nou pare si nou ka fè kanaval? Epi li te di mesye yo, wè, te gen plizyè mesye ki te, Jerry Ozias, te genyen Johnny Junior, tout mesye reponn a lapèl. Konprann? But, pa bliye, m te gen yon travay m te vin fè nan All Stars, se travay sa Sony Guillaume te kwè ladan ki fè l te retire m nan Sinik, li peye l pran m pou vin nan All Stars, sove la ras. Epi m di, wi, e m pwouve l ankò yon fwa. E m di Inobert Altidor ke Kavarosh Amici toujou fè kanaval, m rele Kavarosh, m di w gen kanaval, Kavarosh di m maestro, e m pa pare non, m di m gen kanaval pou ou wi, m di m gen bagay. Epi kounye a la, m fè yon WhatsApp, m voye bay nèg yo, si se gazolin ou pote, pa gen levanjil ou ka koze. Epi nèg yo di m, ah! Sa sanble gou wi, m di bon, ann pa di gou, li pwomèt, ann travay li, ou konprann? E Junior Sequence, li voye bay Johnny Ozias, Johnny Ozias koute, epi Jean Gérard koute, e Antoine Tidon, yo voye ba li, Antoine Tidon koute, Clavaroche Amici tande l, Inobert tande li, epi mesye yo apwouve. E lè travay la fin apwouve kounye a la, e Clavaroche Amici, ou konnen se te, se ekspè kanavalès nou. Konprann? Li di Maestro, bon, pa gen pwoblèm, di Clavaroche, travay mwen fini. M ba w kanaval, kounye a degaje w travay rès kanaval la, ou konprann? So, lide kanaval sa soti egzakteman e nan Phanès Tulmé. Wi, Phanès Tulmé vini avèk tout prensip kanavalès la. Lè n pale de mizik, ou pale de skelèt. Ou pale de skelèt, ou pale de tèks. Si se gazolin ou pote, pa gen levanjil ki ka sove w. Si baryè boutèy la kraze, pa gen doktè ki ka geri w. Douvan tribinal nou pwale, men pa gen jij pou kondane. Men sa, sa se de l'art pour l'art. Se pa kòmsi, se pa yon mizik ou vini, se pa patat, se pa patat, se pa bannann. Se de l'art pour l'art. M renmen sa. So kounye a la, Inobert rasanble nou tout, li di mesye kanaval, tèt dwat, piske kanaval la se Pòdepè li ye. Men kòman, èske li te fasil pou nou te jwenn tout mizisyen yo, piske m konnen chak mizisyen ap viv nan yon peyi kounye a, oswa ap viv nan lòt state, nan different state Ozetazini. Kòman sa, kòman fasilite a pou chak nèg? Bon, e, byen si ke Junior Ohio, e mwen menm Orlando, but m toujou on the move, e Johnny Ozias avèk Pierre Richard Ozias, avèk Pierre Richard Ozias, Jean Gérard Ozias, nèg pwovèb la toujou la tou, e nèg sa Orlando. Amatè Francky, Rickson Desbrosses la, nèg sa yo Bahamas. Maestro Tipa menm lè l gen djaz pa li, li gen djaz pa li Maestro Haiti, li te reponn prezan. Cléopha Wina reponn prezan. Maurizio Italyen k ap jwe nan Sweet Micky reponn prezan. Tout moun reponn prezan epi yo di bon n ap travay, ou konprann? Men. Sa k te plis enteresan an, sè ke nou te prepare, e mwen te gentan prepare yon mereng pou m t al fè an solo. Ok, ok. So Phanès Tulmé t ap fè yon mereng kanmenm, menm si All Stars pa t la. Yeah, m t ap fè yon mereng an solo. E m te ka pa fè l ane a, m te ka fè l yon lòt ane, ou konprann? Men lè All Stars vin prezante, m di, a bon, bon, mesye. Se yon bòn okazyon. Enben, mereng sa a, e pran kòmansman an, epi Amici fin travay dèyè a, ou konprann? Ou konprann? Amici travay li. Lè Inobè rive Ayiti ankò, li tande kanaval la, li di Maestro, ban m mete yon ti bagay nan tèt kanaval la, ban m mete yon ti solo. Ou konprann? Se yon bagay jeni, ou konprann? M di felisitasyon, m di felisitasyon e a All Stars, m ap di Sinik felisitasyon, menm vwazen an, menm kò, menm lè vwazen an bouke, vwazen an nan wout. M pral voye, m pral voye trennen vwazen an, paske vwazen an nan wout, bagay yo pa fasil. M ka konprann sa paske m konnen ki kote All Stars soti anvan l fè kanaval sa. All Stars se yon kanaval remote control, se yon kanaval remote li ye. Ok, ok, ok. Kanaval la fèt, li chante. Junior Sequence Ohio, kanaval la retounen kay Les Ozias. Yo sequence, yo tande, yo fè koreksyon. Kanaval la al nan men Antoine Tidon, Ayiti. Tidon korije, li retounen kanaval la bay Junior ankò. Kanaval la retounen nan men Clavaroche Amici. Clavaroche travay, li mete sa pou l fè, li voye ban m kote m di non, n ap chanje sa, n ap retounen sa, n ap mete sa. Ou konprann? Se pa yon djaz ki te chita pou l repete, sa vle di valè. Nèg, mesye sa yo, ce sont des esprits libres. Ok. Des génies dans la musique. Laj monte, laj monte, men eksperyans lan konte. Ou konn sa m mande? M mande respè pou Sinik, m mande respè pou All Stars. Non, m pral vin sou sa. M pral vin sou respè a. M p ap modi pèsòn. Wè, wi. Men se sa k fè m pa t janm pale. M te di ban m tann pwodui m soti, ban m tann pwodui All Stars soti. Epi mwen menm m a pale. E a 5 è, a 5 è. Ou pa ka bliye, ou pa ka inyore valè sa nou te fè lakay pou vin kraze nan yon jou non. Wè, non, non, sa se si, sa se si. Mwen menm, mwen menm temwen. Men kit, fon ti tann, e Phanès, e a 5 è kanaval All Stars la soti, Amici voye l ban mwen, l di m Prince Charles bagay la lage, a 5 è. Depi kanaval All Stars la soti, genyen yon tranbleman de tè sou lè rezo sosyo la, se tout moun k ap chèche kot kanaval All Stars lan ye. Èske lè w t ap moute kanaval la oswa aprè 20 konbyen ane All Stars pa aktiv ankò, èske w te panse jodi an la ki se 6 fevriye 2021, si nou te mete yon pwodui tankou sa n mete yo la t ap fè tout efè sa sou tout moun sa yo? Bon, e banm bay ti fraz sa, je le ferai encore si j'avais à le refaire. Si w gen pou fè l ankò, you will do it again, again and again. Oh yeah, oh yeah baby, that's what I do. Tande, tande, se sa m fè. Tande, que l'on veuille ou non, ou pa konprann, ke w vle, ke w pa vle, se sa m fè. M frape lestomak mwen dèyè do l, Inobè frape lestomak li, Clavaroche Amici frape lestomak li, Junior Limage frape lestomak li, Johnny Ozias, Pierre Richard Ozias nèg pwovèb la, menm lè l pa nan mizik la, powèt la, Jean Gérard Ozias frape lestomak li, Ti Francky, Debrosse, Wina, Cléopha, yo frape lestomak yo, se sa nou konn fè. E se sa n ap fè lè nou jwenn okazyon pou nou fè l. E se sa n ap fè. E tande, si pou bèl tèks la fèt, Phanès Toumé ap fè l ba ou wi. E m gen machandiz lakay la la, nèg yo konnen ke m genyen la jiskaprezan. M pa mete yo deyò. Men lè atis la vini devan w, li di, Maestro sa gen la. Lè le gran Inobè Altidor parèt devan w, li di w, Maestro sa gen la, m konnen w gen bagay, a gen la. Ou konprann? M di, ya, m gen bagay, ou konprann? Sa vle di, valè. Mezanmi pataje live la souple, pataje live la souple, nou genyen an dirèk Phanès Tulmé ki kite tout bagay li gen pou l te fè, pou l te ka fè ti pale sa avè nou, piske jodi an, aprè plis de 20 tan, All Stars ankò refè aparisyon l dan la mizik ayisyèn, sitou pou le depatman di Nòdwès, mwen panse ke li merite yon pi bèl apresyasyon ke sa, e fòn ti jan m salye w, wi, e zanmi m, ann kontinye e avèk sa w t ap di an. Wi, e valè ke nou prezante moun yo, se valè ke yo te ban nou pou nou te kontinye avèk pakou ke nou te konn ba yo nan kanaval Pòdepè a. Se pa ban nou yo te ban nou l, se pran nou te pran l, se kreye nou te kreye l. Nou te travay pou li. Se travay. Lè nou chita, nou tout, konn chita sou ban nou rele Kavaros Amici sa w bay ane a, paske Kavaros Amici si l pa di ha nan kanaval la, ou p ap fè kanaval. Lè Amici parèt li di w maestro e sa w genyen ou mèt te kòmanse l wi. Mete m o travay, ou konprann? Lè Amici rele li di si Inobè pa la, n ap fè kanaval la kanmenm, m di kanaval p ap fèt san Inobè. Ou konprann? Lè nèg yo di bon e Junior gintan fè sequence lan la kòman n ap fè y? Lè yo di non, son lari a e nan men Johnny ye, fò Johnny jwe e pa tèl pati. Fò Jean Gérard jwe, non. E fò kanaval la tounen al jwenn Don Code Studio, the mastermind. Se Don. Lè m di w mastermind lan, the mastermind. Patizan, si w bezwen fè mizik, al jwenn Ti Don tande. Fenès Filmé. Paske m wè yon pakèt nèg, tande, m wè yon pakèt nèg Pòdepè k chita la, yo gen djaz, yo pa gen mizik ki soti, yo bède al jwenn Yo bède al jwenn Ti Don, ay pran bagay. Se sa l fè, se mizik li fè. Ban m mande w sa, ban nou antre nan, ban nou antre nan entèvyou a, piske nou gentan gon bon ti tan n ap pale la, nou gentan gen 40 minit. Ban m mande w sa, Phanès Tulmé. Mwen pale avè w ase souvan, ou di m Prince Charles, monchè, gen anpil bagay k ap di nan lari an, mwen menm m p ap reponn pèsòn moun toutotan mwen menm m pa genyen yon pwodui ki pou pale pou mwen. Monchè, gen anpil moun lè kanaval, lè yo te anonse kanaval ap fèt Pòdepè, ki te gentan wè egzakteman Cinik Mizik All Stars. Menm si nou pa t aktif pa rapò a sa nou te fè deja e nan depatman an, nan vil sa k rele Pòdepè a, depi yo di kanaval, yo t deja wè Cinik Mizik All Stars. Men konsa tou gen anpil lòt ti gwoup k ap fè efò jodi an la aprè 20 tan ki poko janm ka fè yon bagay pou fè bliye All Stars avèk Cinik, ki te di non Cinik Mizik avèk All Stars si yo ta gen pou bay cha yo pa ka bay djaz sa yo cha. Ou pa t vle reponn moun sa yo paske vrèman ou te fè 20 konbyen ane nou pa t janm aktif, nou pa t janm ap jwe, nou pa t janm gen okenn pwodui deyò. Men jodi an ki se 6 fevriye 2021 nou gen yon nouvo Merenng Kanaval ki soti jodi an. Kisa w ap di a tout ti mesyedam sa yo k ap di All Stars Cinik Mizik pa merite cha pou kanaval 2021 Pòdepè a? Bon, e Gon pwoblèm, men gen de fwa pwoblèm nan pa pwoblèm, depi w ka rezoud li, ou konprann? Ok. E, an premyèman, e, men kisa nou te fè fas? Nou te fè fas a menm timoun ki te konn danse mizik nou yo, petèt, yo vin fè fas a lensifizans. Ok. Yo panse gato a twò piti pou l separe. Ok. Ou konprann? Men yo bliye ke nou genyen yon flanbo pou n kenbe ki rele Pòdepè, ki rele Nòdwès, ki rele Ayiti. Lè flanbo a, li rete dèyè l ap limen pa gen moun pou kenbe l. M ka retounen montre w kòman pou kenbe l wi. Wè, se si, se si. Sitou si se ou k konn kenbe l deja, se ou k konn kijan pou kenbe l. Flanbo, flanbo mizikal All Stars e Cinik Mizik. Rest in peace Papi Love, Inobè Altidor, Kwakou. Flanbo mizikal ke nou te kenbe Nòdwès la, Cinik All Stars la. Li poko kenbe nou. E m di yo sa deja, teknoloji ki genyen nan mizik la, m panse t ap gen plis wi, paske lè All Stars la Cinik te la, se Pòtoprens wi pou yo t ale pou yo t al fè yon mizik. Aktyèlman la, ti mesye nou sou plas, ban m mizik tande. Ou konprann mwen? Ban m mizik tande. Travay pou nou pran premye plas la. M pa dakò pou yon nèg fè dezan w ap repete la, twazan ou pa ka soti yon grenn mizik, ou pa ka soti yon albòm pandan se tan ou ka fè l lakay ou la, ou mikse l lakay ou, ou mete l deyò lakay ou. Sa k ap pase konsa mezanmi? Èske w konprann mwen, Prince Charles? M konprann, m konprann. M ap swiv ou. Flanbo mizikal Nòdwès la rete nan men All Stars ak Cinik. Ou pa bezwen pouse do m pou m ba ou l, w ap lonje men w pou w pran l. Wè, wè. Se sa m vle. Pa yon ti pas kout nan ba yo. Se degaje w vin pran boul la nan pye m. Tande, flanbo a pou pran l, ou pa bezwen pè, ou ka rele chinwa, ou ka rele Obèt, ou di ban m yon kout men non paske m konnen w te sinik. Ou pa ka inyore ke sa All Stars ak Sinik te fè an te mal pase. Wè, wè. Ou pa ka voye pousyè tè sou travay Sinik avèk All Stars nan vil sa. Ou pa kapab. Lè travay All Stars la t ap fèt, fò m bay Louis Saint Louis respè, fò m bay Don Roro respè, fò m bay Jean Jean respè, fò m bay Marcus respè, fò m bay pwofesè fò m bay moun sa paske yo te la, yo te ede. Si gon djaz Pòdepè gen 10, gen 20 k ap fè yon mizik, Li pa respekte, te gen pi gran ki te la, te konn fè l, pou l di mesye kòman nou te fè l. Ou pa ka inyore sa, fò w mande m kòman nou te fè l, nou ka ba w yon ti bagay, epi kounye a la ou kontinye avèk nouvèl jenerasyon pa w la. Men ou pa ka inyore, ou pa ka inyore travay ke nou te konn fè a pou pase l, paske travay la enskri. Sur des albums, travay la enskri. Avèk des merengues carnavalesques. Apwouve. Des vidéos, apwouve, wi, sa se enpòtan. Sa valide. Apwouve. Valide. E m te di sa, m di yo m p ap pale, m pa renmen pale. Men pawòl mwen sakre. Nou gen travay ke nou fè, nou bay san nou pou fè l. Kanaval sa w wè k soti la, se yon kanaval ki, yon kanaval ki nòb. Ce sont des esprits, ce sont des esprits, ce sont des hommes ki te konn travay, ki di mesye, an nou travay. Men lè n t ap travay, nou pa t travay pou n te di n ap al kraze moun, nou pral travay, nou ta di bon, nou pa di nou t ap travay, nou pral kraze Trio Mix, nou pa di nou t ap kraze pèsòn, non. Nou te jis ap travay. Lide pa nou se te remèt piblik Nòdwès la kèlke choz ke yo te ban nou ki te rele lanmou, yo te renmen nou. An nou ba yo renmen an bak pou nou moutre yo ke gen mizik nan lèl la toujou. Men nou pa di ke n ap al mete djaz deyò pou nou pase. Mete djaz deyò pou pase, m kite sa pou enstans ki responsab yo. Bon, si peyi a te pwomèt nou kidnapin, e moun k ap fè move zaksyon, ou konprann? M panse ke enstans nan peyi a, aprè kanaval sa, aprè egzanp sa k trase a, yo te ka senpleman yo di ki bidjè sa bezwen, m bezwen djaz sa nan kanaval la. Ou konprann mwen? Èske si nou travay pou sa, on men kanaval konsa, ben, Phanès, ban m fè moun yo koute yon ti kal nan men kanaval All Stars 2021, e gade yo, men franchman, mwen menm bravo. Mesye bravo pou nou, aprè 20 ans e silans pou nou soti avèk yon pwodui konsa, bravo pou nou. Ban m fè moun yo koute yon ti kal bagay n ap tounen avèk Phanès wi la. Isit se All Stars Music Magic, gade yo, le carnaval, le men carnaval 2021. Le rendez-vous avec All Stars, c'est à Port-de-Paix le 14, 15 et 16 février wi la. Gade yo, chante pa Enobe Altidore, Phanès Tulmer epi Amici. Sa m renmen nan kanaval la, yo big up Radio Télé Prince nan kanaval la. Bon bagay mesye. Isit se Kanaval All Stars, mizik majik, gade yo, yon ti balans a goch a dwat, epi fon ti vole wi la. Epi nou pral ateri Pòdepè konsa. Envite nou jodi an se Phanès Tulmé, nèg Pòdepè. Bròdè nou, zanmi nou, frè nou wi la. Nou live depi Miami, Radio Télé Prince. Non pa m se Prince Charles. Kanaval, kote sove Nòdwès, n ap mande sa k ap pase a nou pa moun. Phanès Tulmé, e ou rape nan kanaval la. M pa konn si se yon raga, si se rap ou rape. Monchè, ou konnen tout feedback m jwenn depi apremidi an, yo di m sant kanaval la, ou konn le centre de la musique, sa vle di poto, poto mitan kanaval la se pati rap la. Monchè lide rap sa a menm, èske se yon bagay ou te gentan gen la deja ou se pandan w ap ekri a epi w di men kisa, men kisa Phanès Tulmé enspire, men kisa w dwe fè nan kanaval la? Ok. Pa bliye Prince Charles, lè kanaval la t ap ekri, se te yon lirik li te ye, l'expression du sentiment personnel. Se, m t ap chèche amoni, m t ap chèche plezi, m t ap chèche yon pouvwa pou m bay moun yo, men sa pou nou renmen. E chèche melodi, men se djaz sa frape, se lè w vle ale, se yo fè kwa nan bal, se lè w vle. Epi m di non, e plezi a, fò w retranche l pou kouch sosyete a jwenn pa l ladan l. Ou konprann? Paske si kouch sosyete a jwenn pa l ladan l, m ap alèz. E gen yon bagay ke nou respekte. All Stars ne depi 1998 avèk yon pwodui ke kontinye ap bay idantikman e menm mye. E se sa ke nou prezante. Si w tande vokal e ansyen kanaval nou te konn fè nan kanaval nou pa gen tan pou nou betize, fanatik djaz la n ap fè midi danse san tèt chaje, se pwodui a ki degaje. 20 fwa sur le métier, nou refè l ankò. Nou refè l ankò. E Fanes Pi vye, pi koupe. E pa nou k di l non, moun yo di pi vye, pi koupe. Wè, pi vye, pi koupe. Fanes Tulmé, e ou e All Stars, tout band nan nèt, tout staff la nèt, tout mizisyen yo reponn tout moun ki t ap di ke All Stars pa gen plas nan kanaval Pòdepè a. Jodi an depi 5 è tout moun reyalize ke wi, All Stars bèl e byen gen plas li nan kanaval Pòdepè. E menm lòt djaz yo Pòdepè yo te mete nan lis la kòmanse gen anpil presyon lè yo tande ke All Stars soti Mereng Kanaval. Kounye a la e Fanes Tulmé, what next? Èske All Stars pare? Si All Stars jwenn yon cha pou nou desann Pòdepè pou n al fè pakou an, e kisa gen nan kitchen nan aprè soti Mereng Kanaval la? Bon, e jiskaprezan, e daprè lèzondi, e jan yo etabli mwayen pou kanaval kòmanse nan Pòdepè, m panse ke gen anpil moun ki pa vrèman gen kontwòl de pozisyon. E jiskaprezan, nan nivo de netwayaj, gen anpil moun ki poko sèten kòman sa ap fini. E jiskaprezan, e an depi de kalifikasyon, poko gen moun ki te vrèman kalifye ki moun ki devan, ki moun ki dèyè. Bon, m panse ke nivo moun ki nan komite yo, chwa yo gen pou yo fè a, yo te gen yon premye chwa. Depi kanaval All Stars la soti, yo vin gen yon lòt chwa. Yo gen yon lòt chwa. Kounye a, y ap tann Tinik Mizik soti pou yo gen yon lòt chwa ankò. Y ap gen yon lòt chwa ankò. M sot rele vwazen an, m rele Obèd, m pale Obèd, m di vwazen, m ap voye kanaval. Tande, tande, tande. M di Sinik Mizik, m ap voye kanaval mwen an ba ou, ou ka fè yon ti kopye, fè 3 sot an bay tou, tande. Mwen renmen sa, mwen, ou konnen Chinese. Di chinwa, di, mesye m tande yo rele chinwa a. Non pa m se Vanès Tulmé. Mwen m kenbe non m wi, m kenbe non m. M travay pou non m wi. Ok. Gade yon bagay m lage la, m travay pou non m wi. Men, misye bliye non pa l, li rele tèt li chinwa. Di chinwa travay pou non l tande, ya rele l Vanès tou. Isit se Vanès Tulmé. Se, gen mizik k ap fèt, ou konprann? Se nik mizik dèyè leve pye l la, ou konprann? E paske, bon, pou mwen, m gintan asime ke l'adversaire n'est pas de taille. Oh, l'adversaire n'est pas de taille. Sa vle di Sinik pa nan nivo a. L'adversaire, advèsè a pa gen pwa. Men, ban m mande w, èske se paske absans Papi Love ki fè Fanes Tulmé alèz kounye a pou l ap pale de Sinik Mizik? Èske si Papi te la, bouch Fanes pa t ap yon ti jan tranble lè l ap di bagay sa yo? Bon, tande, zanmi an t ap kanpe anfas, li t ap koute, paske nou fè l deja. Ou konprann? Vwazen an t ap kanpe anfas, li t ap tande, paske nou fè l deja. Kèlkeswa lafòm konsidere, lè w prezante an gwoup, ou prezante an gwoup. Se pa ou pa prezante an singleton. Ok, ok. Nou pale d'All Stars et de Sinik. Si w pa gason, ou pa kanpe. So, èske sa vle di Fanes Tulmé asime responsabilite, oswa asire l ke Sinik Mizik pa ka fè yon pi bon bagay ke sa k ap jwe la? Ah, fò yo ta leve bonè. Sitou avèk absans Papi Love. Yo pa leve bonè pase. E m pa tande w byen non. Sorry. Non, mwen m di sitou avèk absans Papi Love, èske w pa kwè ke Sinik Mizik. Bon, m pa, m byen di, m te byen di talè a, m di Papi Love rest in peace, se te yon bon zanmi. E m byen di, e si w pa gason w pa kanpe. Si w pa kriye, si w pa ka kriye, pa fè lè. Fanes, pou listwa e pou laverite, èske vrèman All Stars te pè Papi Love an swa? Papi Love menm anndan Sinik Mizik, èske pi gwo pwoblèm nou te gen anfas nou se te Papi Love vrèman? Non, pa t janm gen pwoblèm. Bon, m panse ke Papi Love te pi pè All Stars ke Vanessa Philway. Tande, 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 ban m ba ou bagay ti gason m. Mwen m se pitit Sinik. M se pitit Sinik. M se pitit Sinik, m te frè Papi Love. Se te yon nèg ki te vrèman trè apresye. E sa m toujou kenbe nan kè m, m toujou trè apresye par les grands, Inobert Altidore, Papi Love, se te zanmi m. Papi Love te apresye talan mwen. E yo te toujou di yon bagay, si sèlman ke m te gen konesans Vanessa. Ok. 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 Konprann? Paske sa m t ap fè yo, yo pa t fè yo. Men èske se Papi ki te konn di sa, si l te gen konesans Vanessa, èske w twouve vrèman nan zafè konpoze mizik ou te gen plis konesans ke Papi Love? Non, kite m fin pale. Mesye yo pa t fè chanson, yo pa t konn danse rap, yo pa t konn chante rap. Se di plis sa yo. Se di plis sa yo, se di plis sa yo, wi, yo te ban m kredi pou yo. M pa di, nou pa pe desann valè mesye oubyen yo te ban m twòp valè, non. Di plis avèk apresyasyon ke yo te gen pou mwen, se pa, ou pa ka di ou pi wo pase yo, non. Men, yo te apresye valè nou. Ok, ok. Men èske demen si Sinik Mizik ta met yon kanaval, ou santi kanaval Sinik Mizik lan pi byen sonnen, gen plis gwouv oswa pi bon, èske w ap gen di kouraj pou m rele w ankò epi nan yon emisyon pou di wi, kanaval Sinik lan pi bon ke pa All Stars la? Maestro, menm lè yo koute pa m nan, m pa kwè yo ka pase la non. M ta byen renmen ba yo yon kout chapo, m pral achte chapo m mete la, m pa konn si l ap koule. M ta byen renmen retire chapo but maestro, mwen menm, All Stars pran respè a wi. Ok. Non, aswè a, of course, aswè a la, All Stars, All Stars ap manyen nanm tout moun la. E pou n pale, e pou n pale, pou n pale, ann brase kanaval All Stars la nasyonalman. Ok. M ap fè anpil moun fas wi, gen anpil moun k ap pran kou wi. Wè, wè, jiska mentnan, non, jiska mentnan, monchè, m pa konn kote nou jwenn dènye grenn kanaval sa. Se bravo. De la tête aux pieds, kanaval la vrèman, vrèman bèl. N ap pran yon ti kal nan kanaval la, n ap tounen wi la. Isit se Vwa Enobe Altidore. Mete l nan kad nasyonal la. Nasyonal, se zafè nasyonal k ap regle puiske le kanaval, se kanaval nasyonal a Port-de-Paix le 14, 15 et 16 février. Notre invité de ce soir, se Phanès Tulmer, k ap pale anpil koze. M te gen Amici, m te gen Amici nan emisyon an e semèn pase k di li rekonèt ke Sinik Mizik bat li yon sèl fwa nan kanaval, nan kanaval Pòdepè. E ou menm, konbyen fwa ou rekonèt ke Sinik Mizik bat All Stars nan kanaval Pòdepè? Bon, m panse, si yo te bat, m panse se Car Wash yo te bat mwen. M panse Sinik te fè efò pa l, li te fè efò pa li, ki te vrèman apresye. Li te fè efò pa l ki te vrèman apresye. Bon, mwen menm, ban m kanpe tankou Donald Trump nan pati sa. Pa gen nèg ki te bat li. Paske gon epòk, gon epòk, ou sonje tout enstriman. Yo te senpleman nan yon pi bon pozisyon epi yo pase. Ou sonje tout enstriman e All Stars te brile non ane, e All Stars te oblije tounen desann anba Twa Rivyè e frèt, p ap jwe menm ditou. E èske Sinik Mizik pa t bat All Stars nan epòk sa pou ou menm? Bon, m te gen, ou byen pale, nou te gen erè enstriman, nou te fè fayit, but yo pa t bat nou. Ou konprann? Se sa lide. Se sa lide. Paske jiskaprezan, ou ka koute mizik All Stars, ou ka odisyone mizik All Stars yo, ou reyalize ke se te de bagay fenomenal. Wè, wè. Antouka, Phanès. Kòman yo te fè, kòman yo te fè bat yon kanaval konsa si pa t gen yon erè? Phanès Tulmer, All Stars, All Stars lage, ki atant ou expect avèk piblik lan, malgre absans All Stars? Èske ou panse pèp Nòdwès la pral ranmase mereng kanaval sa epi bwote l nan fason yo dwe bwote l la, menm si m wè gen anpil reyaksyon k ap fèt sou lè rezo sosyo. Epi ou menm tou, etanke yon chantè, ansyen maestwo, yon konpozitè ki toujou nan All Stars. Non, maestro, w ap fè erè la, wi. Se toujou maestwo, wi. Se yon djaz ke m monte la, m monte yon konpa, wi. Oh, ou retounen, ou remoute All Stars back ankò? Wi, se yon kanaval ki moute la, Maestro Amici, Edith kanaval li, Inobert chante kanaval li, epi All Stars an plen, wi. Ou konprann? Sa vle di, sa vle di, sa vle di, pou moman kanaval la, si travay la m pa t ka fè l, Altidore t ap revoke m, wi. Wè, wè. M dakò avè w, m dakò avè w. Antouka, Amici Camacho t ap revoke m, wi. Wè, se si. Antouka. Ou konprann? Johnny Ozias Junior, ou konprann? Yo ban m kredi a toujou, wi. M pran kredi a toujou, wi. Ki mesaj Phanès Tulmé genyen a tout ansyen fanatik All Stars yo, tout moun ki devni fanatik All Stars jodi a apre yo fin tande kanaval sa? Epi n ap di tout moun tou si w bezwen tande kanaval la an plen, ale sou Radyo Tele Prince sou YouTube, w ap ka tande kanaval All Stars la an plen. Ki mesaj Phanès Tulmé genyen a tout ansyen fanatik All Stars yo, tout nouvo fanatik All Stars e tout moun ki pral fanatik All Stars demen e k ap tann All Stars anba Twa Rivyè sou boulva Kapwa Lamò a? Bon, e men sa m ka di, nou pa ka fè pwomès lè ke desten an, kanavalès la pa nan men nou. Ok, ok. Men depi gen posibilite a. Nou fè pati pa nou. Nou remèsye tout moun pou pasyans yo. E aprè 20 tan, nou pwouve yo ke nou toujou gen moso pen sou tab la ke n ka koupe, ke tout moun ka manje, yo ka satisfè. E nou apresye tout moun ki te ban nou ankourajman. Nou apresye tout moun ki te kwè nan nou, ki toujou kwè nan nou. M panse ke sa nou fè a, se yon egzanp li ye pou tout moun ki la k ap jwe pou yo kontinye jwe. Paske tout tan w gen souf de vi, w ap di mèsi Bondye, mèsi Granmèt la. Mèsi paske nou fè, mèsi paske nou ka kontinye fè. Mèsi paske nou gen moun ki apresye nou. Mèsi paske Prince Charles gen mikwo a toujou. Li ka fè odisyon l tande, li di mizik la apresye, kanaval la se yon bèl kanaval. Bon bagay. Nou di tout moun mèsi. Bon bagay. Bon bagay zanman m. E nou mande Bondye Granmèt la pou l toujou beni tout mizisyen yo, tout sa k ap jwe toujou. Pou yo toujou anime de bon santiman e pou yo sispann souzestime valè mizisyen k ap travay, valè moun ki konn travay. M panse ke egzanp la trase e m panse ke apresyasyon yo nou resevwa yo, n ap kontinye resevwa apresyasyon epi n ap kontinye travay pou fè de bèl mizik ki agreyab a lorèy. M ap retire kostim mizisyen, mayestwo, konpozitè a sou ou, dansè a, rapè a. M ap mete kostim sitwayen ayisyen an osi senp ke sa. E kisa w ap di a tout jèn ki pral nan manifestasyon demen 7 fevriye 2021? E ki mesaj w ap voye a bay tout a tout jèn sa yo? Bon, mesaj pa m pou pèp ayisyen, m panse ke li lè, li tan pou yon dezyèm chans. Dezyèm chans lan, se lonje lamen avèk sa k ap fèt ki bon, se bliye sa k te pase epi pou nou travèse nan yon lòt era. M panse ke manifestasyon p ap retire yon prezidan. Se tan ki retire, se chita sou tab pou pale, pou fè sa k gen pou fèt la pou l fèt. Manifestasyon pa janm pote fwi, manifestasyon pote l kraze nan yon peyi kote ke nou pa gen resous. M panse ke nou te ka mande tout moun, yo t ap fè pi byen si yo te chita lakay yo pou yo bay peyi sa a yon dezyèm chans, epi pou nou kontinye viv, pou pitit nou yo ka gen kèlke moniman, pou pitit nou yo ka jwenn kisa entèl te fè, te kite pou nou, olye de kraze n ap kraze sa nou posede deja. E nou pa pwodui, nou pa gen anyen. Mèsi bokou, Phanès. N ap blame tout moun k ap soti nan lari k ap kraze, paske se pa sa k ap pral ede, se pa sa k ap pral chanje. M panse ke All Stars ban nou plezi nan kanaval la, yon moun ka chita lakay ou koute ou chita ou koute l lakay ou. Mèsi bokou Phanès Tulmé, se t on plezi pou m te resevwa w jodi an, sa fè lontan m ap file w, m ap liyen w pou m wè si m te ka fè yon ti pale sa avè w, men ou te di m ou p ap pale toutotan ou pa gen yon pwodui, jodi an vrèman ou gen yon pwodui ki soti e ou fyè pou pale o non de All Stars Music Magic etan ke yon maestro. Mwen felisite nou mesye de tou kè, nou fè yon travay tèt chaje, mwen se pa, m pa di sa dan le sans ke m panse All Stars pa t ka fè yon kanaval konsa, men nòmalman aprè prèske 20 tan nou pa jwe ansanm, pa gen yon jeu d'ensemble, piske yon ekip k ap bat, se yon ekip k ap jwe ansanm tout tan. E si nou pa antrene ansanm, nou pa jwe ansanm, se si ke lè nou moute sou teren an, tout nèg ap tankou yon pakèt moun fou k ap kouri pasi pala. Men nou menm nan All Stars, nou pwouve une fois de plus ke se jeni nou ye, se de pansè nou ye, se son vrèman de mizisyen de klas nou ye, piske a lepòk All Stars, Cinik Music t ap fè e mizik, pa t gen kesyon e sequence, pa t gen kesyon ki on laptop ki pou apè do w, se avèk zong nou, Ti Don te konn ap fè kout gita yo, m ap sonje Ti Francky ki fè 4 èdtan l ap jwe batri nan yon pakou kanaval, basis la te live, tout bagay te live, e aprè 20 tan nou pwouve lemonn ke e konesans lan se nan tèt li ye, se pa nan laj, se pa nan nonb de tan nou fè n pa jwe a. E m ap di sa pou tout lòt djaz yo ki Pòdepè a, ki t ap di All Stars avèk Cinik pa gen plas nan kanaval, yo pa t aktiv, yo pa t dès, yo pa t dat. Djaz sa yo te aktif depi 1998 jiska jounen jodi an, paske se chak jou w ap tande Jenny, chak jou w ap tande Rosie, chak jou w ap tande kanaval All Stars yo, w ap tande kanaval Cinik yo. Sa vle di se pa fizikman ou oblije aktif, men sa w te gentan fè deja kòm moun nan lavi an. Pa egzanp, Celine Dion pa bezwen fè anyen ankò, Michael Jackson pa bezwen fè anyen ankò, menm si l mouri, Papi Love pa bezwen fè anyen ankò, men w ap toujou ka tande vwa Papi Love nan zòrèy ou jiskaske w antre anba tèt ou. E Fanatik Filmè, si gon dènye bagay m pa t mande w ou vle ajoute, si gon dènye bagay ou vle di a fanatik ou yo, piske m konnen All Stars gen fanatik, men Fanatik Filmè genyen fanatik pa l depi lè l potko menm nan All Stars, menm nan Cinik Music. E n ap di tout moun mèsi bokou, e kòm nou konstate e nou bay prèv la. M panse ke ou te ban nou ti konsèy sa toujou, atis la gen anpil talan ke l ka degaje. E m panse ke n ap travay depi moman an pwopis pou nou, ou konprann? An depi de pwoblèm peyi nou nou genyen, ou konprann? N ap travay, nou ta mande chanjman, nou mande lapè, ou konprann? Nou mande pou tout moun jwenn yon fason pou yo ka viv ansanm, pou yo ka apresye lakay yo. Epi, mèsi bokou pou ou menm ki te toujou kanpe depi lontan avè nou epi jiska jodi a. Mèsi bokou Phanès Tulmé, se te yon plezi pou m te gen w frè m. Mèsi frè m e bòn nwit. Ayiti se pou nou li ye, fòk nou tout pote kole. Se te avè m Phanès Tulmé, nou sot fè yon gwo bout pale la. Antouka, m panse gen anpil moun ki aprann anpil bagay de All Stars aswè a. Gen anpil moun ki aprann anpil bagay de Phanès Tulmé tou, ki kalite moun li ye, ki jan de moun li ye, ki sa l fè o sen de la fòmasyon All Stars. E menm jodi an, ki travay ankò l ap fè nan djaz ki rele All Stars la, ki sot fè yon kanaval, ki mete yon kanaval deyò jodi an. Franchman se a felisite. Bwavo pou la fòmasyon All Stars Inobè Altidor bon bagay zanmi m. M pral fè nou tande kanaval All Stars la nan tout entegralite l san koupe e amize nou pran plezi nou. Epi fon ti reyaksyon anba live la pandan m ap salye ban m salye de twa moun anba live la anvan. M ap salye Dimitri zanmi m bon bagay Derisma m salye Johnny Smith Milicen Maurice Maxwell Frisnel Jean E m ap salye Esny Fleuриnon, Ricky Charles, Marc Fenley Fils, Francy Jean kondisip mwen m salye w e Hérode Walk mwen salye w zanmi m, Loudy Raphaël mwen salye w, mwen salye Etienne Kinsey e m ap salye kiyès ankò ki te la Verna Cameron mwen salye w Twopnas Georges Dieumeme m salye nou, m salye Vlan Louis ma chérie m salye nou tout ki anba live la Ann al koute Kanaval All Stars 2021 gade yo. Nou chaje, se moman pou nou defoule. Pa dwe genyen lese frape. Ayiti se pou nou li ye. Fòk nou tout pote kole. Nan tèt ansanm pou n avanse. Men nan men pou Ayiti chanje. Si se gazolin ou pote, pa gen levanjil ki ka sove w. Ah, bay sa pyès. Yè boutèy la kraze, pa gen doktè ki ka geri w. Devan tribinal ou prale, men pa gen jij pou kondane w. Ti gason pantalon chire, pa gen manman ki pou pyese w. Nou prale nan kanaval la. Ann ale. Kanaval la, kanaval la. Depi Òlsas maten, se la ou vle ale. Pa gen lese frape, se la pou pran plezi. Menm si kalamite, tout pwoblèm peyi, se nan djaz se Hello. La. Amissi. Yes. Amissi, ou gentan dòmi, papa? Non, m lakay, m lakay. M konnen w lakay, se, monchè, m apèn fini avèk Phanès Tulmé la, m di ban m ba w on bri la, ou an dirèk, men nan pi gwo emisyon k ap pase sou Radyo Tele Prince lan la, afè w soti, papa, kanaval ou deyò, m konnen w te di m sa, depi ba afè w soti, se lage w deyò, e Amissi, E Phanès sot di li pat janm pale menm ditou paske l te pwomèt tèt li ke l pap fè okenn entèvyou toutotan l poko jwenn, li poko gen pwodui deyò. E si l al pale fòk li gon bagay ki ka pwouve me de kisa l ap pale an. Monchè, e kanaval la soti, anpil reyaksyon, anpil moun se sezisman, yo pat panse aprè 20 tan si All Stars te gen tout bagay sa yo e nan pla men l toujou. E ou etanke enjenyè son, konpozitè, moun ki aranje kanaval la, kisa sa vle di pou ou jodi an, reyaksyon piblik lan, reyaksyon moun Nòdwès, reyaksyon moun Pòdepè pa rapò a kanaval All Stars la? Bon, m salye tout moun radyo televizyon Prince dabò. E nou konnen se yon jwa pou mwen jodi an, e paske kanaval la ap jwe, moun ap tande li, e nou pa gen okenn vye feedback negatif, e tout feedback yo pozitif. Sa vle di, apre 20 tan ke nou pa jwe, bon, se pa pou di w nou pa jwe, mwen m te toujou ap jwe, m te toujou ap fè son. Men apre 20 tan ke djaz la pa reyini pou reyalize yon mizik pou yon kanaval, sa se yon gwo zafè. Epi w konnen, nèg yo nan peyi etranje gen plis enstriman, gen plis kouran, gen plis aktivite. Sètadi ke nèg yo gen konesans ki ogmante nan tèt yo plis pou yo reyalize bèl kanaval sa a jodi an. E m toujou di nèg yo, m toujou prè. Depi nou vle fè kanaval, just di m kisa nou vle pale nan kanaval, epi ban m yon sijè oubyen ban m tou. M remèsye Maestro Phanès tou, paske li lage yon entwodiksyon nan men m, epi li di m fini li, epi sa w tande a, men kijan nou fè gen kanaval sa a jodi an. Kwakou anba live la, men m ap salye Kwakou. E Phanès Tulmé sot di talè a la, e bon, advèsè a pa gen tay ankò, advèsè a pa gen pwa pou l t al nan manyen advèsè a pou sa l ap tande All Stars sot fè la, li pa konn ki mwayen, ki fason Cinik Mizik ka fè yon kanaval ki ka depase l. E kisa w ap di Kwakou k anba live la la zanmi? Bon, kòm mwen menm m pa gen kè sote, m pa t pè, m lage, m pa tann pou di w. Paske m di w ane a, se pa yon ane m pral nan fè polemik avèk Cinik. Paske bagay sa yo pase. Se yon ane pou nou fè mesaj pase pou moun tande, pou moun antre konsyans. Sa e bay lach, sa e bay lach wi. E Phanès di se pa lach, se pou nèg yo met gason sou yo. Phanès di se lach ou lach ki fè w ap pale konsa wi menn. Phanès di li pa nan bay sa. Phanès di lè l gade advèsè a, li wè advèsè a de peti tay, ou konprann, l ap chèche advèsè a, li pa ka wè l, epi l ap gade pou wè si advèsè a ka wose oswa met yon talon ki kwit nan pye l pou l ka bese l pi ba. So ou menm ou di w pa nan bay sa menm, se bagay lach w ap regle la. Koute, Charles, Charles, gon sijè ou trete nan kanaval ou pa ka foure polemik ladan l. But men w konnen advèsè a toujou la. Se kòmsi w te ka di m Djakout Mizik bliye T-Vice nan kanaval wi. Bon, sa se yo k konnen. Bon, si yo konprann. Men Charles, ane a, se pou Sinik. Se pou Sinik. Bon, m ap tann, mwen menm se yon fanatik mwen ye tou, yon fanatik Sinik mwen ye tou. M ap tann vèsyon Sinik lan pou m rejwi li, pou nou wè apre nonb de tan sa yo, djaz yo Pòdepè, yo toujou fè siyn de vi, yo patisipe nan, menm lè nou pap nan pakou, men nou patisipe nan kanaval la, nou met vèsyon deyò. Kounye a se tann m ap tann kisa Sinik ap pote pou m bat men. Enjenyè son All Stars, aranjè, konpozitè, ou mete kanaval deyò kounye a Amissi, All Stars gen kanaval tout moun ap tande y nan tout radyo, ou menm ki bezwen tande kanaval All Stars la ankò ale sou radyo Tele Prince e sou YouTube wap ka tande l. E èske sa vle di, ok, te gen anpil moun ki tap pale, ki tap di e All Stars Cinik Mizik pa dwe nan kanaval la piske djaz yo pat aktiv depi plis de 20 tan. Jodi an All Stars pran devan, nou gon mereng kanaval, m poko ka pale de Cinik Mizik piske nou poko gon mereng kanaval Cinik ofisyèl ki soti. Èske sa vle di pou nou menm All Stars nou pare pou 14, 15, 16 fevriye depi gen posibilite pou n al sou boulva k ap pran lamò a pou n al bay moun yo plezi? E kisa w ap di a tout moun ki t ap di All Stars Cinik Mizik pa dwe nan kanaval la ane a? Bon, m te ka di, m te ka di moun yo gon ti jan engra tou, paske. Moun yo engra pou sa All Stars ak Cinik fè. Non, bon, m oblije joure kounye a paske, bon m di w, si apre tout tan sa. Non, ou gen libète, ou gen lisans pou joure kounye a paske ou gen pwodui deyò kounye a. M gen pwodui deyò. Si apre tout tan sa nou reyalize yon kanaval konsa, se yon plezi l t ap ye pou nou menm mizisyen avèk tout fanatik pa nou yo, tout moun Nòdwès ta wè 2 djaz sa yo ki sanse te leve depatman an byen wo nan mizik. ta vin nan yon pakou. M gen enpresyon kote fanatik Sinik, kote fanatik All Stars, kou pa t fanatik, se yon plezi l t ap ye, se yon jwa l t ap ye pou ta wè 2 djaz sa yo nan pakou, nan yon kanaval nasyonal. M pa wè pou ki rezon pou moun yo t ap tire pye, kanpe an kwa ke djaz yo pa dwe nan kanaval. Sa se yon engratitid yo vin rann nou la, ou pa konprann? Wè, wè, se si, se si. Pa rapò a travay nou fè. Pa rapò travay ke nou fè, nou vin, jiska no jou, yo pa ka bliye 2 djaz sa yo. Te gen djaz avan nou, vin gen djaz apre nou, men sa nou fè youn nan yo poko janm fè. Sa se mesaj w ap voye bay tout ti mesye k ap di All Stars pa dwe nan kanaval la. So, kounye a la. M pa wè pou ki rezon All Stars pa ta dwe nan kanaval. Kounye a ou ta rele All Stars nan pakou e pou nou deja nou fè tikè glise desann, n al fè moun danse kòm dabitid. Èske sa vle di All Stars pare la pou nou fè pakou a? Charles, bwat vokal la la, li pare. Mizisyen yo la, pati ritmik lan la, tout moun pare. Kounye a leta rele nou la vin nan pakou, n ap glise desann nan pakou e n ap moutre yo ke sa k All Stars la. Gen yon moun ki sot di, e Fanes Tulme sot ap pale de Sinik Mizik jan l ap pale de Sinik Mizik lan, e tankou ou menm w ap pale de Sinik Mizik jan w ap pale a, se paske Papi pa la, nou tout nou te pè Papi nan Sinik Mizik. Èske vrèman te gon perèz anndan All Stars e pa rapò a Papi Love? Gade, nou pa t gen perèz. W ap gade, pran Papi Love avèk Dèfen, avèk Inobè, se 2 chantè diferan. E Papi Love pa komèsyal antanke chantè, men Inobè se yon chantè komèsyal li ye. An nou pran egzanp, si Papi Love t ap viv toujou, ki djaz ki t ap pran Papi Love an wetan kadans, li t ap chante nan stil sa yo? Ti djaz bagay, men yon gwo djaz, ou panse Papi Love te ka yon chantè Tropicana yon sèk tan? Non, paske vwa l pa komèsyal. Se pa desann m ap desann chantè a non, se stil li. Men nou pa t ka gen 2 chantè ki te ka menm jan nan vil lan. Chak moun gen. Non, ok, lè w pran Gonayiv, ou gen Gazzman avèk Pipo, se 2 chantè Gonayiv. Non, malgre Pipo pa tèlman nèg Gonayiv. Bon, menm zòn nan, Senmak, Gonayiv, menm zòn, Latibonit, menm zòn nan. Ou ka konprann? Sa vle di, se pa Papi nou te pè. Papi se yon chantè ki anime kanaval byen, ki konn fè kanaval, ki yon bon konpozitè, ou ka konprann? Sa vle di, nou pa t ka pè Papi. An di sa, si Sinik ap jwe, All Stars anfas Sinik epi Papi pa ta la, ou pa wè pou ki rezon pral kanpe anfas li, paske moun pou ki kenbe Sinik andan si li pa la. Se menm jan, ou pran All Stars ou pral mete l devan Sinik, Inobè pa la. Èske sa vle di, èske sa vle di, èske sa vle di Kwakou avèk Tchapou pa reprezantan anyen pou All Stars devan la? Non, koute, nèg sa yo, se chantè yo ye. Men si w ap gade, w ap pral pran Kwakou avèk Tchapou, ou pral voye yo nan yon lit anfas All Stars ki gen Inobè avèk Fanès. Ou mèt atann nèg yo pral pran echèk. Hey, se sa papa. Wi, men Kwakou ka reponn mwen si gen konsa, nèg yo pral pran echèk. Kwakou ap tande w ba live la la papa. Men lè w gen Papi, lè w gen Papi devan w djaz se pa menm bagay. On nèg ki konn anime, k ap chante, avèk bouch li, li gen dwa fè fanatik fè sa l vle. Ou ka konprann sa m di w? Wè, m konprann, m konprann. Se pa menm bagay, ou ka konprann? Men, Amissi, w ap pale de Master F wi la. Paske ou gen pwodui deyò la, pa gen benyen kache lonbrit ankò. Non, kounya pou nèg yo leve pye yo wo. Amissi, All Stars soti kanaval, tout moun kontan, se yon bèl menng kanaval. E ki mesaj w ap voye dabò a tout mizisyen All Stars yo pou si bo travay ke yo fè? E aprè ki mesaj w ap voye a tout ansyen, nouvo e moun ki pral fanatik All Stars demen yo? Bon, e m felisite mesye All Stars yo, espesyalman Junior, Johnny, Jean Gérard, nou gen Verdilis Antoine, m felisite nèg yo paske nèg yo se yo menm ki reyalize sikwens lan, se yo menm ki reyalize melodi an. Mwen menm, m fè tout sa k posib e Fanès banm yon entwodiksyon, yon tèks epi mwen fini li. Epi byen ke nèg yo vle lage m nan wont tou paske mwen tout nèg te kòmanse pè tèks kanaval la. Wi, nèg pawòl yo si tèlman pike, nèg yo di pou gade nèg ay bare nou wòch kon. Non, mwen se politik w ap fè. Mwen e politik w ap fè. Non, men se sa k fè w wè, e ou wè, ou sonje premye non m t ap bay kanaval la, nou vin fè yon ti jan egzajere, nou rele gade yo. Nou kenbe avèk mo gade yo a pito. Paske nou fè yon kanaval, kòm mwen te di w nan ansyen entèvyou yo, ke nou pale avèk tout moun ki konsène. Depi w gade kanaval la, w tande l, ou wè w te konn fè sa k pa sa, ou wè nan pozisyon politik ou nan peyi a, ou wè kanaval la sanble avè w, kenbe l. Si l pa sanble avè w tou, rejte l. That's it. Se mesaj sa a nou te vle fè. E m felisite mizisyen yo ankò e m ap mande pou tout fanatik All Stars rete soude avèk All Stars, ann priye an gras paske n ap panse pou n wè kòman n ka retounen avèk djaz lan pou n al reprezante Pòdepè menm jan n te konn reprezante l la. Ok, kounye a la, e yon mesaj a tout fanatik, ansyen fanatik, nouvo fanatik e moun ki pral fanatik All Stars demen yo. Bon, Pou moun k ap konvèti yo, nou ta swete jwenn yon rivyè pou nou vide dlo sou tèt yo. Sa bèl, sa bèl. M pa ka tann kanaval sinik lan soti mezanmi pou nou ka al fè bèl konparezon sa. M ap gen 2 moun sou lin, m ap gen sinik sou lin lan, m ap gen All Star sou lin lan, se pral vrèman yon bèl. Charles, Charles, fò nèg yo leve bonè, paske wè kanaval All Star sa, m di w se youn nan pi bèl kanaval k ap genyen nan pakou, bon, e pa nan pakou kanaval, nan ane a, se youn nan pi bèl mereng k ap genyen. Kite T-Vice, kite Sweet Micky, kite whatever djaz ye a, ou wè kanaval All Star sa, se youn nan premye kanaval k ap genyen. Ou wè m di w sa sensèman. 11 è 19 minit, un grand rendez-vous avec la population haïtienne demain le 7 février. M ap retire palto e mizisyen an sou ou, m ap mete palto sitwayen ayisyen an. Un grand rendez-vous avec la constitution haïtienne, avec le peuple haïtien demain 7 février. Gen anpil moun ki deja pare bòt rad sou yo pou y al pran lari a pou y al manifeste. Ki konsèy w ap voye a tout jèn k ap pran lari a demen, ki pral manifeste demen? Bon, nou ta swete ke pou moun yo pridan, fò yo pa kite moun mete yo devan. Gen moun k ap fè milyon sou do pèp la, pandansetan se pèp la ankò yo itilize pou kraze peyi a. Lè w gen yon peyi k ap kraze san rete, e se yon peyi pòv nou gen, se pa genyen nou gen pou nou rekonstwi l la menm. Sa vle di imaj peyi an se sa k ap detwi nou. E menm nou menm ki aletranje an, e jan moun yo konpòte yo an Ayiti, nou vin pa gen valè aletranje. Se paske depi nou di se Ayisyen nou ye bò isi an, yo gade nou nan yon lòt stil, paske se jan eta peyi nou ye. Nou ta swete pou moun yo pran konsyans, pou yo kòmanse wè ki moun ki ka mennen peyi a, epi pou yo vize avèk li, se pa koute moun, pou kite yon moun k ap ba w de twa grenn dola pou al kraze lari a, pandansetan moun sa se milyon l ap konte sou do w. Ou konprann? Nou ta swete pou moun yo kòmanse reprene santiman yo, reprene konpòtman yo, pou nou pot yon gran chanjman nan peyi a. Amici, E sa m ka di nou bòn chans. Bòn chans zanmi m, bon kouraj, bòn chans a tout staff la, tout mizisyen yo, tout manm yo. E m swete ke 6 fevriye sa 2021, se yon lòt dat ankò ki pral enskri nan istwa djaz ki rele All Stars Music Magic la aprè plis de 20 an. Menm si All Stars pa ta janm fè anyen ankò, men m konnen jenerasyon an jenerasyon pral pale de 6 fevriye 2021 aprè 20 an, All Stars te refè aparisyon l. Menm jan Jean Jean Paradis jodi a ap pale de All Stars, petèt li te jèn ti gason. Menm jan mwen menm m ap pale de All Stars Scenic Music jodi a n te jèn ti gason, se paske te gen yon kòmansman. Menm si nou te vin kanpe yon kote, men gon lòt jenerasyon 30, 40 an ankò k pral pale de 6 fevriye 2021, All Stars Music Magic te reparèt li ankò avèk yon kanaval ki fwape tout moun ki konn mizik, ki konn kanaval. Se yon trè bo tèks, anpil gwouv, bèl mizik anndan kanaval la. Mèsi mesye kenbe la pa lage. M swete, m swete menm si s on fwa 8 desanm, n a aranje nou, nou desann avèk benn nan, n al fè yon bèl pwogram, oswa poukwa pa met yon de mizik deyò, sa kapab rete nan listwa nou menm jan avèk kanaval la. Mèsi bokou Amici, pase yon trè bòn nwi zanmanm. Ok, mèsi Radio Télévision Prince. Ok. Pa dwe genyen lese frape. Ayiti. T ap fè yon ti koze avèk Amici, e jodi a s on espesyal pou All Stars Music Magic ki mete nouvo mereng kanaval yo deyò, e gade yo aprè plis de 20 an. Ou menm ki ta renmen tande mizik mereng sa, ou menm ki ta renmen gade l tou, ale sou paj Radio Télé Prince lan nan YouTube, abòne avèk paj la, banm love la, kite yon ti kòmantè, di kijan w wè mereng kanaval la, èske w apresye l, èske w renmen l, èske s on bèl mereng aprè plis de 20 an mesye yo pa jwe ansanm, epi jodi an e mesye yo re e ban nou yon pwodui, yo ban nou yon manje, s on manje tou pare, ou ka just chita sou tab la epi rale kouto, fouchèt, kiyè, epi kòmanse manje wi la. All Stars Music Magic, Cadeo, Kanaval 2021. Se moman pou nou defoule, pa dwe genyen lese frape. Ayiti se pou nou li ye, fòk nou tout pote kole, nan tèt ansanm pou n avanse, men nan men pou Ayiti chanje. Si se gazolin ou pote, pa gen levanjil ki ka sove w. Si baryè boutèy la kraze, pa gen doktè ki ka geri w. Devan tribinal ou prale, men pa gen jij pou kondane w. Ti gason pantalon chire, pa gen manman ki pou pyese w. Nou prale nan kanaval la, Ann ale. Kanaval la. Bonswa James Jean. Bonswa Fabio Level, Kelly Jérôme, zanmi m tout tan, bonswa. Bonswa Twoup Nas, bonswa Kwakou de la fòmasyon Senik Mizik. Kanaval Senik Mizik lan ap soti o pli ta lendi, poukwa pa demen. Demen ò lendi swa, lendi aprè midi nou mèt atann kanaval Senik Mizik lan. Epi n ap fè menm bagay nou wè n ap fè la pou All Stars, se menm bagay sa n ap fè pou Senik Mizik tou wi la. SAAB, South Transport, Achille bon bagay, All Stars nan kanaval, kote sove Nòdwès. N ap mande sa k ap pase a, nou pa moun Galile. Konbyen peche pou m fè ankò pou Granmèt la retounen? Konbyen atake pou atake m, ou wè m pa menm sou goumen. Pa bezwen pale w, pa bezwen kriye w, pa bezwen rele, se kanaval. Pa bezwen pale w, pa bezwen kriye w, pa bezwen rele, se kanaval. Fon ti balans agoch, fon ti balans agoch, fon ti balans adwat, fon ti balans adwat, epi fon ti vole. Pwoblèm pèp pa pwoblèm yo, grandmoun pèp pa grandmoun yo. Sou do pèp y ap fè milyon, pandan yo bliye se li k te vote. Pèp la poko ka wè, yo pa wè moun k ap fè byen pou li. Oh, pa mande pa pakèt yo pran lari, mande pou kondisyon vi yo chanje. Alò, se konsa n fè l mesye, yo fin vote, se sa n bay kòm rezilta, yo wè l tande! Gade yo! Bann blofè! Mesye nou mechan! Yo kaka nan chanm nan. Mantè. Yon bèl ti peyi konsa. Gade yo. Alò Ti Johnny, kalòt pi rèd. Peyi a bloke nan chanm nan. Dyaspora. Kote nou? Hello Achille, bon bagay bro! Fèt afèw ti gason! Nou pap kite peyi a pou vagabon vin kraze. Nou pap kite peyi a rive nan lè sanzave. Jamè. Nou pap kite peyi a pou vagabon vin kraze. Radio Télévision Nou pap kite peyi a rive nan lè sanzave. Se woy woy woy, se way way way. Peyi sa gen lontan depi li te sou yon kwa. Se woy woy woy, se way way way. Se sèl Bondye ka delivre peyi sa. Alò Ayisyen, ann rele, ann kriye. Gen moun nou pap janm bliye, Sony Guillaume ak Papilo. Yo s on etwal k ap toujou briye. Menm lè yo pa vizib devan je, men yo toujou rete vivan nan fon kè nou. Nou pap janm bliye. N ap toujou sonje. SNF Prisler, Dap Ti Jèn, Oscar Bagay Nèf, Aline, Manman Dyaz. Ici c'est le Carnaval All Stars, musique magique, le nouveau merengue. Et de la formation All Stars, musique magique, chanté par Innob Altidor, Fanes Tulme, et puis accompagné de Amici Clavaroche. Merci à tout le monde ki te branche, et ça fait presque 2 èdtan. Et merci à tout le monde ki te prete nou tan, e zòrèy ou avèk zye w. E non sèlman pou te kab gade nou, men pou te kab tande nou. Mèsi a Fanes Tulme ki te mete l disponib pou nou, pou nou te kapab fè bèl entèvyou sa aswè an. M konnen gen anpil nan nou ki aprann anpil bagay de All Stars e de Fanes Tulme. Mèsi a Amici, Amici Clavaroche ki toujou disponib kèlkeswa lè nou bezwen l, kèlkeswa lè nou rele l pou nou pale de mizik, pou nou pale de All Stars, Music Magic qui est toujours là pour nous. Mèsi vrèman a tout fanatik All Stars yo, e tout moun ki te share live la, epi mèsi a tout fanatik Sinik Mizik ki gen anpil pasyans k ap tann le Merengue Carnaval 2021 de Sinik Mizik ki gen pou soti entre demain avèk lundi au plus tard. Mèsi tout moun, passez une très bonne nuit, epi sache ke ou menm ki pral nan manifestasyon demen, e pensez-vous d'abord avèk tèt ou. Panse avèk fanmi ou, panse avèk madanm ou, mari ou, pitit ou, manman ou, papa ou. Panse si gon bagay ki rive w, ki kalite dlo w ap kite nan zye moun yo dèyè, ki kalite pwoblèm w ap kite dèyè. Panse tou sa w pral fè a, ki sa sa ap fè pou la Repiblik. Si sa w pral fè demen an, se li k ap rezoud tout pwoblèm ki gen nan la Repiblik, al fè l pou pwoblèm yo ka rezoud yn fwa pou tout. Men si sa w pral fè a, ou pa asire ke gen yon pwoblèm k ap rezoud dans la République vrèman, il faut penser deux fois. Tankou anglè a te ka di think twice. Panse de fwa pou wè si w pran yon bal, oswa si w pran yon move kout wòch, si w pran yon pwa, yon dlo grate, oswa kèlkeswa yon gaz lakrimojèn ki kapab deranje w, deranje zye w. Toujou mete nan lide w ke moun sa ki mete w deyò a, oswa moun sa k ap fòse w soti a, apre zye w fin pete, oswa w pran yon bal, ou kokobe, oswa w mouri, li p ap janm pase wè w menm yon fwa, piske ou se yon enstriman ke yo itilize chak lè yo bezwen w. Lè yo bezwen w pou yo regle afè pa yo, ke moun ki nan pouvwa, ke moun ki nan opozisyon an, yo itilize w, se lè yo bezwen w pou regle afè pa yo. Lè yo fin itilize w, yo voye w jete menm jan avèk yon napkin. E ban m ban nou yon egzanp. Gen yon bagay ki rele papye ijyenik. Lè li nan chòp la, li sou bèl etajè. Tout moun ap manyen l. Li gen pri sou li. Lè yon moun vin achte l, moun nan pran l, li pote l nan machin. Moun nan karese l, li antre avè l. Li vin mete l yon kote yo rele badwoum. Lè yo fin mete l nan badwoum nan, lè moun nan bezwen l kounye a, moun nan itilize l. Le moman ou moun nan fin itilize l, li voye l jete nan poubèl. Li pa vle manyen l ankò, li pa vle touche l ankò, li pa menm vle wè l ankò, paske l fin itilize l. Ebyen, anpil nan nou etanke jèn ayisyen, pafwa nan lavi a, se sa politisyen yo fè nou. Yo itilize nou menm jan avèk yon papye tichou, menm jan avèk yon papye ijyenik. Yo fin siye dèyè nou avèk nou, yo lage nou nan poubèl. Lè yo fin lage nou nan poubèl la, menm je yo pa ka lage nan poubèl la pou yo pa wè eta nou ye kounye a la, paske nou vin sal, yo pa bezwen nou ankò. Yo gen pou yo vin itilize nou ankò jiskaske lè yo bezwen nou. So, kèlkeswa sa w ap fè nan lavi a, fè l pou tèt ou. Fè l pou benefis tèt ou, men pa fè l paske w tande X or Y moun di w al fè l. Pa fè l paske ou panse se sa w ap fè a, san w pa gen garanti a 100 pou 100 se li menm k ap chanje yon bagay. Paske w wè moun k ap di an avan an, li gen yon enterè. Ou wè moun k ap di w fè bak la, li gen yon lòt enterè. So sa depan de ou menm. Se chwa pa w kounye a la pou konnen èske w dwe fè avan or èske w dwe fè bak. Èske pa gen lòt moun ki te konn fè avan deja avan w? Èske w pa tande kòman yo pase? Èske yo pa di w gen twou, gen move wout, gen pikan devan an? Èske pa gen moun ki fè bak ki rakonte w tou lè yo fè bak nan ki avantaj yo jwenn nan sa? So chwa a kounye a sa pral depan de ou menm. Channmas se pou ou, Dèlma se pou ou, kèlkeswa kote w vle ale a se pou ou l ye. Manifestasyon se pou ou l ye. Men sache ke tout sa w ap fè nan lavi a gon konsekans dèyè l. Gen de, gen anpe nan nou ki soti k al nan manifestasyon se paske nou pa gen anyen n ap fè. Nou pa konn si n ap rele viv vre, nou pa konn si n ap rele aba. Kòm gen tanbou, gen rara, ou di w al fè yon dezèdtan, w al danse rara. Men pa bliye, Nan dezèdtan sa ou fè w al danse rara, ou gen yon pitit ou kite, ou gen madanm ou kite, ou gen mari w kite, ou gen manman w kite, ou gen frè w kite, ou gen sè w ou kite dèyè ki renmen w anpil, ou gen yon zanmi w kite ki renmen w anpil. Si pandan w al fè dezèdtan w al danse rara sa la, gon vye bal ki tire se ou menm ki mouri, m ba w garanti w ap mouri pou de grenn je w. E p ap janm gon moun nan moun sa ou wè ki te nan radyo pandan tout mwa sa la k ap di w 7 fevriye se dènye jou pou nou kraze pou brize, ou p ap janm wè youn nan yo k vin lakay ou, ki menm vin pote yon pen ba w manje, si w ta kokobe yon kote oswa si w ta mouri, ki ta vin pote yon pen bay pitit ou swa bay madanm ou swa bay mari w. Tou depan de ou menm. Ou gen chwa w. M p ap di w sa yo la se pou m enpeche w ale. Vou se pou ou li ou fè sa w vle avèk vou. But sèl sa m ap di w, tout sa w wè w ap fè nan lavi a, tout desizyon w ap pran nan lavi a jodi a, tout sa w chwazi fè nan lavi a, gon konsekans a peye demen. M ta renmen wè 8 fevriye mwen menm. Ke se Jovenel ki prezidan, ke se pa Jovenel ki prezidan, sa pa gade m. Men mwen menm, etanke Charles Nickelson Prince, m ta renmen wè 8 fevriye. M pa bezwen konnen kisa k ap pase 7 fevriye. M pa bezwen konn kiyès ki prezidan, kiyès ki pa prezidan. Mwen menm sa mwen menm mwen ta swete pou tèt pa m, se leve m wè 8 fevriye. So sa vle di m gon sèl jan m ka leve pou m wè 8 fevriye, se pa pase kote m konnen k ka enpeche m wè 8 fevriye. Se pa ale kote m konnen k ka enpeche m wè 8 fevriye. M gon ti bout machin deyò a la, Si m gen pou m soti la, si m konnen si m soti lè m rive nan 131 an la m pral fè yon aksidan, m pral mouri, m ba w garanti, m ap fouye tèt mwen yon bon kabann. M p ap soti menm avè l. Sa ka rive se yon aksidan, m ka soti deyò a, m pa t konnen si m ta pral fè aksidan, si m ta pral mouri. Sa rive m, se yon aksidan, aksidan pa gen klaksòn menm jan moun yo konn di an, it's fine. Men si m konnen deyò a la gon bagay ki ka koz mwen mouri, si m konnen deyò a la gon grenn bal m ka pran sanzatann, si m konnen deyò a la gon nèg ki ka ban m yon kout wòch nan letanp, m tonbe oswa m ka kokobe, yo ka fouye machin sou mwen, m ba w garanti, lavi twò bèl pou m chwazi pou m pote tèt mwen bay lanmò. Se lanmò k ap vin jwenn mwen, se pa mwen menm k ap chwazi pote tèt mwen bay lanmò. Pase yon trè bòn nwi, ke Papa Bondye beni nou, e m swete rewè nou ankò demen swa, lendi swa, madi swa. M ap redi w sa ankò cheri de mon cœur. Demen si Dye vle si w pa bezwen lari an, pa soti nan lari an. Demen si w pa bezwen lari an, pa soti nan lari an. Si w bezwen viv toujou, epanye tèt ou kont tout sa w konnen ka deranje kò a. Si w bezwen byen viv toujou, epanye tèt ou kont tout sa w konnen ka deranje lespri a. Si w bezwen byen viv toujou, epanye tèt ou kont tout sa w konnen ka deranje kò a. Bòn nwi tout moun, je vous aime, ke papa Bondye beni nou. M ap salye Daniel zanmi m. Mèsi bokou patizan, m ap salye Bora Bora, sa fè lontan m pa wè mesye sa. Bora m salye w zanmi m. E James Jean m salye w, Kelly Jerome, bon bagay, Job Cyriaque mwen salye nou. Wiseman Peter, Allen Moïse mwen salye nou. E Juan Pablo, bon bagay twòp nas kwakou. E Maxwell, DM, Wise, Erline Bien Aimé m salye nou, Dimitri m salye w, John Ley, Johnny Smith, m salye Frisler Jean, NC Fleurinord, Ricky Charles, Marc Fenley Fils, m salye w zanmi m Francis Jean kondisip mwen, mwen salye nou, Etienne Loudy Raphaël, bonne nuit, je vous aime, merci beaucoup zanmi m, ke Bondye beni w, Mitilo e Lorvens, Bondye beni w tou zanmi m, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde et que Dieu vous protège. Randevou avè m se pou demen. Yo pran.